M pa konnen kisa nèg yo pè la. Non m pa konnen kisa nèg yo pè la. Yo konnen byen jou ki vini done yo ka chanje. Yo konnen byen jou ki vini done yo ka chanje. Yo te kidnape li, men li vle vini, yo bloke l pou l pa vini. Non m pa konnen kisa nèg yo pè la. Non m pa konnen kisa nèg yo pè la. Yo konnen byen jou ki vini done yo ka chanje. Yo konnen byen jou ki vini done yo ka chanje. Yo te kidnape li, men vle vini, yo bloke l pou l pa vini. Konbyen nan nou ki te toujou nan kanpay ak li? Konbyen nan nou lè yo bay rezilta k t ap fete ak li? Konbyen nan nou k panse lè chèf. Medam, mesye, bonswa, bon apremidi, byenveni sou chanèl Moun Afè Bon TV, la référence. Medam, mesye, evidaman, se yon plezi li ye pou nou dèske nou avèk ou nan moman sa, evidaman, e jodi a la, tout moun wè klè lè n ap di ke jisteman se yon gwoup gang kostime, se yon gwoup mechan, se yon gwoup kriminèl k ap swadizan ki nan tèt peyi an, lè n ap di gen danje, lè nou di w nou pa dwe pase yon minit, yon segonn de plis avèk ekip sa k sou pouvwa, ebyen laprèv, aprè ke yo fin asasine yon prezidan, tout moun wè klè, ebyen jodi a la, men yo kidnape yon ansyen senatè, medam mesye, an palan de Guy Philippe. Jiska mentnan, nan moman n ap pale la, ebyen Guy Philippe toujou nan dcpj. Mwen konnen nou te swete, nou te kòmsi ta swete pou Guy Philippe deja al lakay li. Ebyen, pandan m ap pale avèk ou la, ebyen, li fò pwobab a 99,9 pousan ke Guy Philippe dòmi nan dcpj, medam mesye, kote ke nou aprann yo gen pou transfere l. Yo gen pou transfere Guy Philippe, men kesyon an, se ke nan moman n ap pale la, nou kanmenm dwe enkyete nou, paske Guy Philippe ap pase nwit la nan prizon, pou pa di nan dcpj, e m pa vle fè pèsonn pè. Dcpj se pa yon kote pou moun pase nwit. Dcpj se yon kote ke tout bandi legal kostime yo ye. Donk, se si e sèten, nou pral pran plis detay paske m konnen bò kote avoka Guy Philippe yo, yo vrèman pa de bòn imè, yo pa kontan de sitiyasyon e kondisyon Guy Philippe ap viv lan, medam mesye, nan kondisyon ke yo pran Guy Philippe lan. Donk, se si e sèten, pou yon dezyèm fwa, nou mande pou popilasyon leve kanpe, paske sa p ap pase, medam mesye. Evidaman, men avan sa, ban mwen salye Salomon, pi Lionel, n ap raple w imaj sa ke n ap gade la, se yon ansyen imaj, Guy Philippe ofisyèlman poko ale Grandans pou nou pa melanje moun yo, men sa se yon ansyen imaj nan kad jan nou di, men sa yo pè a, men towo a yo pè a, men anpil nan mesye sa yo konnen yo pral peye sa, lè n ap pale de moun ki dèyè sa, an palan de ansyen prezidan Privè, Ariel Henry, pou pa di ekip Aristide la egalman, se yo k pè Guy Philippe ki fè w tande tout bagay sa yo. N ap salye w Salomon Lionel, mesye kòman n ye? Bonjou dimanch, bonjou lane, entènot Moun Afè Bon TV. N ap salye tout Ayisyen k ap koute nou atravè mond lan. Nou trè kontan pou nou rantre lakay ou. Yon mwa, nou kapab di, yon nouvo mwa la, yon lòt mwa ki rantre, men avèk anpil, anpil aktyalite, nou kapab di, efektivman vre, Guy Philippe pral pase premye nwit li nan dcpj pandan ke li rantre lakay li. Leonel, kòman w ye? E bonjou Salomon, bonjou Dimy, bonjou tout oditè, oditris chanèl Moun Afè Bon TV. Ankò yn fwa, kòm dabitid, nou kontan pou n antre lakay ou nan sousi pou n kontinye enfòme w de tout sa k ap pase nan peyi Dayiti e poukwa pa nan rès mond lan. Ebyen nou menm, nou kapab di pa rapò avèk dosye Guy Philippe la ke nou pral debat ansanm avèk ou, nou pral enfòme w sa k ap pase, ki konplo, kiyès ki dèyè konplo a, ebyen nou wè Guy Philippe ki li menm te fin pije pèn li, ki antre nan peyi l, ebyen Ariel Henry, Aristide, Privert, gwo konplo ap fèt la pou ta kenbe Guy Philippe, men pèp la di sa pa ka pase, e pou moman n ap pale la, se reyinyon k ap fèt, pèp la ap mobilize, ebyen non sèlman gon pati ki deklare y ap dòmi devan dcpj, men pèp la ap mobilize atravè tout peyi a pou bay yon repons e pwopòsyonèl avèk Ariel Henry, avèk tout konplotè ki yo menm, ebyen, jisteman ap konplote pou ta kenbe Guy Philippe, paske Guy Philippe prevwa lè l soti, ebyen li kapab mete peyi a tèt anba pa rapò avèk Ariel Henry ki li menm okipe tèt yo peyi, ebyen nou pral pataje pwen sa yo, dosye kanal, dosye ensekirite, polisye ki tonbe, batay kap fèt la nan Maryani, ebyen ansanm de pwen sa yo pral fè la une de cette de ce bulletin d'actualité, encore une fois, nou salye w Salomon. Ebyen, Leonel, nou kapab di, ebyen, dosye Guy Philippe la, de tanzantan, ap pral plis konplike ke jan moun ta kab konprann li la. Si depi maten, arive Guy Philippe nan ayewopò Toussaint Louverture, kote plizyè patizan, senpatizan, nou kapab di Guy Philippe, yo menm bò kote pa yo t al resevwa l, enben nou kapab di pa la swit, lè yo te panse Guy Philippe te pral libere, enben Guy Philippe dcpj bò kote pa l yo te oblije kenbe l. Selon tout dènye enfòmasyon ki rive jwenn nou la, nou kapab di entènot moun afè bon TV, lòske l te arete, Lòske l te arete, yo pale de arive l nan ayewopò Toussaint Louverture a, gen Guy Philippe pral pase premye nwit li nan dcpj, ebyen nou kapab di, li kapab transfere apati de demen la, apati de pli ta la vandredi la, selon tout enfòmasyon ke nou genyen. Yon manda damne ki te desène kont, nou kapab di Guy Philippe 10 out 2016 pa pakè ou pale de Okay la, twazyèm vil peyi a, swit avèk yon rapò 18 paj dcpj, kote yo te endekse l nan atak ki te pèpetre kont baz Cimo a, nan, ou pale de komisarya prizon sivil Okay, nan lannwit 15 rive 16 me 2016. Men yo te pale de pandan atak sa, yon polisye te mouri, plizyè lòt te sòti blese, yo pale sa yon zak asasina, vòl a men ame, asasen malfetè, se sa yo repwoche Guy Philippe, enben Guy Philippe ki kapab kite enpe pli ta la, enben dcpj pou l ale o nivo de, e nou kapab di pou l ale rapid reponn kesyon. Men yon lòt bò, nou wè gen plizyè, e gen yon lòt bò la, gen plizyè, e nou kapab di, e korespondan n ap gade la, kesyon dosye pakè a, n ap gade kote pakè Okay la, enben nou wè dcpj ki te genyen yon rapò nan men l ki te di yo pa t rekonèt kesyon yo te bay Guy Philippe lèse pase a, enben jodi a gen anpil kesyon k ap poze kote, enben pa 18 paj dcpj sa te ye, enben avan nou kapab di Leonel, Guy Philippe te al poze kandida, yon sitiyasyon n ap swiv, men pou le moman la, Guy Philippe pral pase premye nwit li nan dcpj, gen posibilite pou yo transfere l Okay pou l al reponn kesyon, enben komisè gouvènman, jij nan depatman Sid la, Leonel. Nou kapab di nou wè jan bagay la ye, bon pa gen lajistis, pa gen dcpj pou Ariel ki fin touye yon prezidan, pa gen dcpj pou chèf gang Vitelòm ki menm loje, ki loje menm kote ak dcpj, okontrè Vitelòm grate kò l dcpj tande, dcpj ak Vitelòm koabite nan menm komin, pa gen dcpj pou Vitelòm, pa gen dcpj pou baz gang Kanaran Ti Jeff, pa gen dcpj pou tout lòt baz gang ki nan kapital la, e yo ta avanse kòmkwa Guy Philippe ta gen repwòch kòmkwa l te patisipe nan asasina polisye. Alòske nou konnen pandan dènye ane yo, polisye prèske ap tonbe chak jou, nan mwens ke pandan ane 2023 a la, deja gen prè de yon karantèn de polisye ki asasine. Men polisye sa yo pa polisye, se polisye ki te tonbe kòmkwa dan le pase yo akize Guy Philippe, enben se dosye sa yo vle kenbe kòm chèf dakizasyon. Menm Ariel Henry fin touye yon prezidan, yon seri de moun la, yon prezidan mouri aprè plis pase 2 zan, pa gen jistis pou prezidan an, ebyen se Guy Philippe y ap toumante, ebyen se sou Guy Philippe yo vle trase egzanp. E m panse ke nan moman n ap pale la, popilasyon kòmanse moutre brezeng yo, genyen wout la ki te bloke devan dcpj, moun yo te bloke wout devan dcpj, plizyè sipòtè k t ap manifeste solidarite yo ak dcpj, ann di avèk Guy Philippe, nou kapab di bagay la la, li pa piti devan dcpj, pèp la yo sèmante 7 fwa 77 fwa, yo p ap bwè, yo p ap bwè dlo santi sa a, yo p ap bouche nen yo pou yo bwè dlo santi sa a, se dènye gout dlo k pou ranvèse vaz la, men Guy Philippe, m kapab di, daprè sa jan preparasyon ap fèt la, Guy Philippe kapab tou okazyone yon soulèvman popilè anndan peyi a, e menm moun ki yo menm gen tandans lavalas, yo pa dakò ak sa k fèt la la, menm si toutfwa nan tèt lavalas la gen kèk moun ki ap maniganse e konplo pou ta kenbe Guy Philippe, men pèp la di yo menm yo p ap aksepte. Genyen kèk grenn moun, podyab ki pa konprann anyen nan anyen, ki wè Guy Philippe de movèz èy, men sepandan, majorite pèp la, majorite popilasyon an, non sèlman an Ayiti, atravè rès mond lan gen Ayisyen, enben, yo kanpe dèyè Guy Philippe. Enben, nou kapab di Jimmy, nou pral pase la, nou pral fè nou tande avoka Guy Philippe, enben, nou te kapab di, mwen te prezan e dcpj, mwen te prezan, nou kapab di, deyò a menm, o nivo de dcpj, enben, nou kapab di, enben, li te gen difikilte pou avoka l, enben, te kapab wè Guy Philippe, enben, avoka t ap plen menm manje, yo pa t menm vle pou Guy Philippe te resevwa. Yon jij depè te debake pou te kapab wè Guy Philippe, yo te opoze avèk sa, men anpil kesyon ap poze kiyès ki dèyè tout bagay sa yo, enben jiskaprezan èske m kapab di enpe pli ta, èske Guy Philippe ap tou debake avèk avoka l, èske Guy Philippe ap tou y ap tou fè grèv de fen la, enben m kapab di nan dcpj oubyen lè l rive Okay, paske si yo pa resevwa manje pou li, Kisa Guy Philippe ap manje? Men la nou panse ke se vrèman yon sitiyasyon, se yon vyolasyon dwa imen, men nou kapab di la Jimmy, nou pral pèmèt nou tande men avoka Guy Philippe yo, yo menm ki t ap reyaji nan mikwo e chanèl Moun Afè Bon TV Jimmy. Vwala, e medam mesye vwala. Bon, an menm tan tou, pa bliye bò isi a, tout sa k negatif, nou fè l tounen pozitif. Tout sa k negatif, nou fè l tounen pozitif. N ap raple w ke ekip Ariel la se yon ekip kreten yo ye. W ap gade si Guy Philippe, lè Guy Philippe rantre an, yo te jis kite Guy Philippe rantre lakay li nòmalman, Popilarite ke Guy Philippe genyen la jodi a la, endirèkteman, enkonsyaman, yo pèmèt Guy Philippe vin pi popilè. Ayayay. Moun sa yo, ekip Ariel la ki son ekip ki pa ki pa gen anyen nan tèt yo, yo menm ankò, yo fè yon gwo erè, yo pèmèt ke Guy Philippe vin gen plis pouvwa. Èske w la? M pa vle pou pèsonn fache, pou pèsonn ap kriye. Tande sa m di nou la. Yo pa ka fè Guy Philippe anyen. Yo pa ka yo pa ka touche Guy Philippe. Yo konn sa trè byen. Yo pa ka fè Guy Philippe anyen medam mesye. Pa bliye nou di w ke yo gen pou transfere Guy Philippe. Epi chèf dakizasyon sa yo di a Guy Philippe lan, bagay sa yo pa menm egziste. Sanble-t-il ke moun sa ke yo te di Guy Philippe fè tèl bagay lan, moun nan pa, kòmsi te pa menm pa gen temwen, pa gen anyen. Èske w la? Tout sa yo, li rantre nan kad entimidasyon. Nou te toujou ap di l ke Ariel se yon gang! Ekip sa se yon ekip ki fè pitye, se yon ekip vrèman medam mesye. Kounye a la, ou menm ki te, ki petèt pa t ko vle rantre nan batay lan, en, ki t ap tann 7 fevriye, nou di pa gen sa. Se depi kounye a pou n retire mayengwen 4 pat sa yo nan figi nou. Se depi kounye a pou n retire viris sa yo ki pa ki pa nan enterè peyi an. Kòman w te kapab konprann yon sitwayen antre nan peyi l pou w bloke l? Lè n ap di kidnaping, sa se yon lòt kidnaping òganize. Medam, mesye, san pli tade, ban nou pèmèt ou re tande reyaksyon e avoka Guy Philippe yo enpe pli to. Kòman kòman sa te ye? Se si sèten gen yon enkyetid, men nou di l yo pa ka fè Guy Philippe anyen. Okontrè, yo fè Guy Philippe vin pi popilè. Ann pati pou. Menm si ke yo te kenbe l, li pa pran ni manje ni bwason. Monchè, se lagè kesyon mwen menm ki te poze. Mwen di kisa l baze pou yo pa voye manje pou li. Se fanmi k ap ba l manje. Abityèlman misye, fanmi ap manje pou li, fè fanmi an brase manje an, fè l manje manje an pa bon, li menm li konnen ki moun ki fanmi l, li konnen yo. L ap wè moun k ap ba l manje a, se moun pa l li ye, l ap resevwa l. M pa ka ba l manje mwen menm, men fanmi l pot manje pou li, m pa ka resevwa l. Kesyon sa a m pa ka reponn li, m pa ka di sou ki baz, a ki mwayen. E sa fè m di ke donk mon kabinè rezève dwa pou some senatè a pou di sou ki baz ke l pa resevwa manje, dlo, nouriti ot pou senatè a. E sa, m pa ka bay esplikasyon. E ou ka konprann ke on jij de pè, Mèt Raphaël Pierre, deplase ak grefye l pou m konstate omwen, pou m te ka gade senatè a. Yo di non. Sa vle di ke dcpj li fè obstak a la jistis. Dcpj fè obstak a la jistis. Konprann? Sa vle di ke malgre ke dcpj ke l travay kòm pwoteje an menm tan, men l fè obstak a yon jij de pè. K ap fè konsta. Bon konsta yo fè konsta. M pa mande jij de pè a libere. Mwen mande konstate eta kòman li ye. Tou senpleman. Chanèl, sou ki baz yo kenbe Guy Philippe la? Sou ki baz? Men okenn baz. Okenn baz. E nou pral mande avèk gouvèneman ayisyen an, donk PM Ariel Henry, ke l ta donk pase lòd avèk tout sèvis konsène yo aske senatè a li ta rantre lakay li. Enfòmasyon k ap veyikile, e non senatè a ta nan tiye yon polisye, Tayson Jean, nan depatman Sid la. Kisa w kapab di de sa? Jeu de puissance. Bon, kesyon sa a m reponn li deja depi maten an. Mwen menm kòm avoka nan kad dosye a, don avoka sa yo ki wè avè m nan, nou genyen 2 sètifika e ke ki bay pa pakè Pòtoprens, tanto pa tribinal premyè enstans don kabinè enstriksyon, egalman Jeremi, ke nou pa gen de plent ke yo ta depoze kont senatè la. Ok, e mwen, si jamè ou ta gon plent, je parle au conditionnel, men ekoute byen, èske yon plent ka depoze kont yon moun, ke l vin nan peyi l kanmenm, ke lajistis peyi l ka tande l? Men tande l, men se pa arete. Yon plent ret yon plent. E ankò, piske si gon plent pa gen flagrans. Si gon plent pa gen flagrans. Pa gen flagrans ou pa ka arete moun. W ap sèlman plent depoze, resevwa plent lan, ou bay suit de dwa, voye l bay devan jij, jij tande, vwala vwala, jiskaske jij lan pral transfòme ke dè enfòmasyon an endis pou ke l wè èske moun sa a ta gen responsabilite. Donk mwen menm m pa konn si gen manda e m pa m pa a manda tou mwen menm. E senatè m pale avè l, tou avèk fanmi l, ke sa m pa okouran de li. Ou pale avè l nan telefòn oubyen? Non, non, senatè a aletranje ke m pale avè l nan telefòn. E l vin la, donk nou pa pale avè l, men l ap desann pwisan, fè nou konsa. Men kounye a ke li te Ozetazini, nou pale avè l, donk li di nou ke pa gen manda kont li. Chè mèt, aprè Guy Philippe fin pije pèn li Ozetazini, li te gen du mal pou l te antre an Ayiti, tout moun te wè sa se yon kaskèt chinwaz. Rantre l rantre la kounye la, nou wè ke dcpj li sekestre l. Èske daprè ou menm se pèsekisyon politik ke li ye, ou di mwens se lame fòt, lè n ap pale de lame fòt, nou vle pale de CSPJ a ki ta dèyè tou sa? E èske l pa two to pou ke m ta akize yon moun, èske li pa pèsekisyon politik e tout? Non. Paske aprezan, chèf kabinè Frédéric Descomptes e dcpj an jeneral poko di anyen y ap fè. Ok? Yo poko di anyen kòm desizyon sòti. Ou voye? Èske m pral di pèsekisyon? Non. M oblije tann kanmenm ki desizyon ke yo pral ban mwen. Paske to ou ta pa resevwa m jodi an, pa resevwa jij depè, men yo pa kapab kenbe senatè a definitivman. Fòk yo di sa yo fè. E se pa rapò avèk sa yo pral pran kòm desizyon, e nou lèzavoka ke nou serons prêts kanmenm pou ke nou pran tèl avantaj o nivo de la procédure. Men m pa ka di pèsekisyon, m pa ka di sa paske yo poko di m èske yo p ap libere ou non pa. Senatè te sipoze pase omwen 5 minit sèlman o nivo dcpj pou l te ranpli lè fòmalite administratif. Men jiska dat wè malgre n al dèyè yon jij de pè pou nou konstate senatè yo refize kategorikman jij de pè a wè senatè a. E sa n ap di an la ke nou zot avoka nou pral konsète nou antre nou pou nou fè sa ke lalwa di nou fè nan jan de dosye sa yo. Donk nou rezève nou le dwa. E talè a nou te remake avoka yo pa t gen dwa patisipe, èske se kounye a nou wè ki. Se pou l'une des raisons ki fè ke nou t al chèche yon jij de pè. Donk arive andan dcpj mennen nan kare kote senatè a ye a, yo pa pèmèt pèsòn moun wè l. Malgre ke jij de pè a ekzibe badj li pou l di mwen se yon jij, fòk nou otorize m fon ti pale avèk senatè a, yo derefize l kategorikman. Si nou zot avoka, nou pa ka wè l, m pa bezwen di nou pou fanmi l. Wè menm manje yo pa resevwa pou li. Donk ekout, lalwa fè dcpj obligasyon otomatikman w ap odisyone yon prevni oubyen yon moun kèlkonk fòk ke ou fè l an prezans avoka. Dakò? Donk sa ke yo fè la, se vyole yo kontinye ap vyole dwa senatè a jiska prezan. Sa vle di li pa p jwenn fanmi l aswè a. Donk nou zot avoka nou rete konfyan. Donk nou pa ka konnen kisa k ap pase andan an paske yo pa otorize nou wè l, yo pa otorize jij wè l, yo pa otorize menm blan manje pou li. Donk nou pa ka konn kòman eta sante l ye. E nou konnen ke senatè a gen yon domisil koni. E n ap alète entènasyonal pou nou di ke vi senatè a jiska prezan li nan men Frédéric Leconte ki responsab dcpj. Mèsi. Kidnapin. Pa gen lòt non. Kidnapin. E fòmalite administratif epi voye sa nan lakay li pou l al viv a. avèk fanmi l, senpatizan l, konpatriyòt li al jije. Èske nou te aprann ke l te gen yon manda kont li? Èske nou te aprann ke dcpj te mete yon manda kont li pou prezime enplikasyon l nan asasina yon polisye? Bon, se ou menm k ap aprann mwen sa la jodi an. Vwala, e medam, mesye, vwala, se jan ke n ap swiv la, se kanmenm trè serye. An kèlke mo, se yon fò, se yon sòt de kidnapping, endirèkteman. Paske se yon bagay pa gen pèsonn ki janm wè yon bagay konsa. Pou kòmsi pou pwòp avoka Guy Philippe, yo pa kite avoka kòmsi wè avèk kliyan l lan. Ou wè pwòp jij depè vini, jij depè vini medam mesye, pou wè yo pa kite jij depè a menm kòmsi gen aksè a Guy Philippe. Nou menm ki la medam mesye, m konnen gen anpil nan nou menm ki gen nosyon an dwa, se du jamais vu, sa son sezisman mesye. Son bagay ki grav pou avoka Guy Philippe vini, pou yo pa menm, pandan nap pale la, avoka pa menm konn ki eta de sante Guy Philippe, avoka pa konn kisa Guy Philippe manje, kisa Guy Philippe bwè, e nou konn trè byen medam mesye, moun sa yo, Guy Philippe pa ka manje nan men yo, Guy Philippe pa ka bwè nan men yo, nan moman nap pale la, kiyès ki konn nan ki eta sante Guy Philippe ye? Mesye bagay la grav wi. E Jimmy nap wè, ebyen Guy Philippe en arrivant à la dcpj, yo kòmanse vyole dwa l. Vyole dwa l paske yo pran y al fèmen l, y al fèmen l yon kote, li pa gen dwa avèk avoka l, e nou konnen lalwa di ou pa sipoze entèwoje, ebyen, e prezime koupab la san ke avoka l pa ansanm avèk li. E yo vyole dwa Guy Philippe e de fèt n ap tande Guy Philippe ki finalman pase premyè nwit li nan gadavi nan dcpj jan yo di l la. Men kounya la Guy Philippe, Jimmy, sa ke m ap, sa ke m ap gade, youn nan akizasyon yo pote kont Guy Philippe, bon èske gen plent ki te depoze? Kiyès kote plenyan an? Paske depi gen plent fòk gen plenyan. Kiyès ki te pote plent lan? Paske si tout fwa ke se dcpj nan kad ankèt yo te mennen, yo te jwenn Guy Philippe te patisipe nan asasine polisye. Men koute byen, se menm dcpj sa a ki te bay Guy Philippe kazye jidisyè, ki te pèmèt li t ale kandida o Sena. Menm dcpj sa a. Donk kounye la a, yo fè konnen Guy Philippe te patisipe nan te asasine yon polisye ki se Ti Sant. Bon, se sa mwen yo avanse. Yo vle pou yo ka mete sa nan tèt pèp la. Donk kounye a la, sa ke n ap mande, donk, on sèl Vilaj de Dye nou sonje dènyèman, 6, 5 polisye tonbe on sèl jou, yo pa bezwen jistis. Sèl Vitelòm, on sèl jou, 4 polisye, yo pa bezwen jistis. E mesye Savyen yo, on sèl jou te 6 polisye, yo pa moun. Kilè nèg isit te enterese de lavi polisye konsa? Chak jou polisye ap tonbe nan peyi. E moman n ap pale la, polisye viktim nan Maryani, polisye tonbe, polisye pran bal, sa pa anyen. Donk se polisye, se polisye Tison, Jean Louis, yo vle avanse kòm kwa Guy Philippe ta koupab. Men atansyon, dcpj ou fè w anba w. Frédéric Leconte, wi, wi Ariel rele w, wi Aristide rele w, wi Privert rele w, se vre, men koute byen, menm Privert sa a, Jimmy, Privert te nan prizon, Privert te enplike nan masak Lasiri, li prezidan, li te prezidan. Jiska prezan Lasiri poko janm tande Privert, pa janm kondane Privert pou dosye masak Lasiri. E on ansanm de lòt moun nan peyi. Ariel enplike nan asasina on prezidan jiska prezan. Li au vu au su de tout le monde, alèz kòm Blaise de la République. Se Guy Philippe nou bezwen. Men m konprann, Guy Philippe ke yo pa vle wè a, se li y ap wè. E sa k fè, se yo ankò k ap konstwi yon mons la. Mesye yo ap konstwi yon mons. Ki mons y ap konstwi? Se Guy Philippe. Paske pèp sa, a mezi ke yo ap fè yon abi, nou sonje jan yo te kòmanse ap fè traktasyon kont prezidan Jovenel Moïse, lè l te pote l kandida. Se menm traktasyon sa, pèp la di, a jan mwen ap fè labi sa, se yon inosan, pèp la pote boure sou li. Ebyen kounye a la, se menm mons sa y ap konstwi, san ke yo pa rann yo kont, Guy Philippe, e se youn nan moun ki di li menm, li prè pou l mennen batay, e m pa konn se paske Guy Philippe te fè deklarasyon sa, paske yo te mande Guy Philippe depi Ozetazini, lè w tounen nan peyi èske w toujou pral fè, èske w toujou pral nan afè politik oubyen w pral regle zafè pèsonèl ou, Guy Philippe te di se kounye a l pral fè politik, e l pa nan bagay, men kanmenm li pral envòlv nan zafè peyi l, bòn mach peyi l. Ebyen mesye yo la, yo entimide, yo panike, yo pè. N ap gade mesye a, il n'est pas, li pa grand tay, men c'est un homme. C'est un homme, se yon gason kanson. Ebyen m panse ke Guy Philippe, se menm Guy Philippe sa, m panse dans les prochains jours, pou m pa di dans les prochaines semaines, paske sa p ap pran tan, ki kapab okazyone yon eklatman sosyal anndan peyi a, paske Guy Philippe sa, pèp la renmen l. E jan w ap gade moun depatman Grandans, ou mèt manyen vi yo, pa manyen Guy Philippe. Manyen tout bagay, pa manyen Guy Philippe. E aktyèlman la Dimi, moun depatman Grandans ki ta la ap planifye pou yo bloke depatman an. Plizyè twonson wout pral bloke pou moun yo jwenn prezans fizik, retou fizik Guy Philippe dè se vandredi bonè bonè, se sa yo mande. Men nan Pòtoprens tou Dimi, tout nan kapital la gen mouvman k ap planifye la, e moun yo te gentan gen, ou sezi wè moun yo te gentan gen mayo Guy Philippe yo. Donk, batay la lanse, m panse ke se yon batay n ap mennen la, batay pou liberasyon Guy Philippe, batay pou kanal la tou ke nou pap nou pap kite yo detounen lopinyon piblik nan men nou, men m panse ke Jimmy, se yon batay ke nou rete n ap swiv. Vwala, vwala pandan se tan medam mesye n ap avanse e n ap raple w ke e daprè enfòmasyon ke nou genyen e yo ta dwe transfere Guy Philippe e nan Okay e Salomon m panse nou kapab bay plis detay sou sa e jisteman transfè sa bon m panse ke Transfè sa eske se yon bon bagay lap ye ou pa men nanpèch Guy Philippe ta dwe transfere medam mesye nan okay. Ann eseye esplike moun yo kisa sa vle di menm transfè sa Salomon. Wi, wi e Jimmy nou wè yo pale e transfè pa rapò e e nan okay. Nan okay la e enfòmasyon ke n te gen byen bonè se pat e Man, yo te gen yon manda, yo te pale de jwen 2016. Men kounye a, nan kesyon jwen 2016 la, Jimmy, nou wè e nou kapab pèmèt moun yo gade, Konsèy Siperyè Pouvwa Jidisyè, an pale de CSPJ a, e la, sètifika, men, sa n t ap pale a, sètifika de kazye jidisyè. Nou wè non, epi Mèt Joseph Ernst e Duverseau, ki te sètifye e ki te sètifye grefye an chèf tribinal premye enstans e dè kay, sousinye, ki se yo menm, yo te sètifye e yo te dakò, yo te ateste aprè e mèt e rechèch efektye nan nan achiv, nan achiv yo, yo pa jwenn anyen, pa gen okenn kondanasyon, tande byen wi, ki te fèt e an matyè kriminèl e koreksyonèl kont le nome Guy Philippe, nasyonalite ayisyèn, idantifye nan nimewo 003 e tirè 178 tirè 825 tirè 5. Ebyen, ne e a Pestel e 29 fevriye 1968, enben, kote l rete se Pestel. Yo pale, li genyen kesyon travay lejitim sitwayen Albert Elune e Philippe. An pale de papa l ki desede e manman l tou ki se Emilienne e Belance. Sa vle di kazye jidisyè a, li te vyèj pa e pa jiridiksyon dè kay. Kilè sa fèt? N ap di moun yo sa li fèt e e wè palè jistis dè kay 18 septanm 2023. Sa vle di la ou wè 18 septanm 2023 te genyen yon e palè jistis ki te sòti sa. Yon lòt bò, nou wè gen kazye jidisyè ki te sòti, gen sètifika grefye a ki li menm ministè de la jistis e sekirite piblik an e yo menm ki te sòti e nan grefye pakè tribinal e premyè enstans e Pòtoprens lan ki sètifye e yo ateste pa la prezans aprè rechèch ki efektye, enben yo pa jwenn anyen pou yo repwoche Guy Philippe. Bon, avè 2 ki sòti la e gen plizyè lòt bagay e nou wè ke manda de konparisyon ki te fèt 9 jen 2016, men kounye a nou wè nan rapò a kisa yo di? Yo di nan rapò pa yo a, selon sa nou aprann, Guy Philippe kapab transfere Okay, an palan de jodi vandredi a, pou yon manda damne kote ki desène kont li menm le 10 out 2016. Men, kounye a, yon bagay m pa ka konprann. Guy Philippe te gon manda di. Non men Salomon écoute la. Talè Leonel, talè, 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 talè Jimmy, talè, li enpòtan. Si Guy Philippe te gon manda, pa bliye Guy Philippe al nan eleksyon. Guy Philippe fè kanpay. Guy Philippe mache nan tout e depatman Grandans lan. Guy Philippe ale nan tout depatman Grandans lan, li fè kanpay nòmalman. E li ale nan plizyè komin. Paske se pou senatè li t ale, pa pou depite. E pa pou majistra li t ale. Sa vle di Guy Philippe fè fwotman e Guy Philippe ale Okay plizyè fwa. Kòman fè si te gon manda? Poukisa manda sa pa t janm. E, e, manda sa pa janm an aplikasyon. E kòman fè Guy Philippe antre la nan Pòtoprens lè l vle, apre kou nou konnen ki te fèt nan radyo Scoop, kote yo te akize Gary Pierre Paul Charles e kòm youn nan moun ki te planifye arestasyon Guy Philippe, ebyen, jodi a, nou tande gen yon manda ki te desène. Kounye a, si dcpj te desène yon manda an out 2016, kòman fè menm dcpj sa ki te bay Guy Philippe yon kazye jidisyè ki te pèmèt pou l al nan eleksyon? Mwen pa konprann sa toujou. Menm dcpj sa ankò ki te, non, non, Jimmy, tande byen, men sa m ap di. Non, Jimmy, talè, talè, eskize m wi. Men sa m vle di, dcpj ki di ki te gen yon manda kont Guy Philippe, men si li te gen manda, si te gen manda, poukisa li pa t janm aplike manda? Sa vle di pou m demontre moun yo, se yon kesyon entimidasyon, se yon kesyon pèsekisyon politik, e se yon bagay y ap avanse pou kapab e bwouye tèt moun nan, pou montre ke Guy Philippe te yo repwoche de 1, 2, 3, 4 e ki pa janm kenbe, e ou pa janm konnen sa k ap fèt la, se bagay yo pwograme, Leonel. E san twòp literati, Guy Philippe pa gen okenn akizasyon lajistis ayisyèn pòte kont li. E la preuve en est bien grande, Guy Philippe te jwenn police record li, sa k rele sètifika dcpj, pou l t al nan eleksyon. Sa vle di pa gen, nou pa gen literati, pa gen twòp pale anpil sou sa. Zafè bay manda, manda sa genlè se yon manda ki te nan pòch, oubyen ki pat, oubyen genlè se yon fo manda. Kiyès ki pale li, kiyès ki vin avèk dosye manda sa? Mwen menm se premye fwa m tande l. Wi, e nan lopinyon piblik sa moun ap di yo, yo akize Guy de sètèn choz. Men atansyon, peyi Dayiti se sèl peyi moun kondane moun sou baz sa yo di. Sou baz sa yo di. Tout sa y ap di kont Guy Philippe yo pa gen prèv, di ke l te ap, li te. Wi, y avait pas eu de mandat, Jimmy, y avait pas eu de mandat, pa t gen manda, e se kounye a dosye manda sa m tande l. E bon, m pa konnen ki sa, ki, nou deja konn entansyon yo, men sepandan, Guy Philippe de retour nan peyi l, bon, Jimmy, petèt se yo ba l Guy Philippe, yo bay Guy Philippe sekirite nan dcpj, kote pou l dòmi, bon, y ap ba l woulib, lage l Okay demen si Dye ve, setan ke demen si l ap sot Okay, l ap antre nan depatman, antre nan Jeremi, antre nan vil Pestel a pye, sa ka rive se sa. Paske peyi a gen ensekirite, sa ka rive se sekirite y ap ba li. Men sepandan, nou pa kwè ke yo ka menm manyen yon branch cheve nan tèt Guy Philippe, e gon dosye manje k ap pale la, mwen m ta sijere se trè byen ke Guy Philippe pa resevwa manje. Talè nenpòt moun ap pran pòz m se fanmi m pot manje, bagay, fò yo pridan avèk pitit lòm nan. Donk Guy Philippe, kote l ye a, l pa manje yon jou. E pandan yon grenn jou li pap gentan mouri e nou swete ke fanmi l ke fanmi l rete konfyant e pou Guy Philippe retounen jwenn fanmi l retounen jwenn e popilasyon e Pestelwaz la demen si Dye ve ann di jodi jodi vandredi a la e moun Grandans yo deja an ebilisyon yap tann chouchou yo a e nap raple w Guy Philippe se pa sèlman yon lidè depatmantal se yon lidè nasyonal e menm entènasyonal Guy Philippe nou pa bezwen nou pa fòseman pral rale sa moun ap di Ou konprann sa zwazo bèk fè ap di, e pa bliye gon seri de moun k ap tande yo, y ap panse se vre. Donk, m panse ke Jimmy, y a pas trop de littérature, Guy Philippe pa gen okenn akizasyon pote kont li. Lionel, avan pou n fini nèt nan dosye sa, bon, nou ta bat bravo pou dcpj. Lòske yon prezidan asasine, dcpj gen yon rapò nan men l la, kilè sa m wè l mete yon òdonans epengle plizyè lòt moun nan dosye asasina yon prezidan. M ta renmen konnen Sa yo repwoche Guy Philippe la, a sa yo repwoche Ariel la ki sa pi grav? M ta renmen konnen Nenel Cassy ki te non l endekse nan rapò dcpj. Non, Salomon, eskize mwen, m p ap koupe w non frè m, eskize. Yo pa repwoche Guy Philippe de anyen. Ariel, se, se, se la dcpj, se non yo jwenn Ariel t ap kominike avèk youn nan asasen yo pandan l te nan lakou e kay prezidan pandan yo t ap touye prezidan. Men Guy Philippe, jiskaprezan, n ap pote yon klarifikasyon pou tout moun. Evite sa moun ap di. Pa gen okenn akizasyon ki pote kont Guy Philippe jiskaprezan. Se menm lajistis. Wi, li enpòtan pou nou te pote sa, klarifikasyon pou moun yo, Salomon. Lionel, gen Nenel Cassy ki te genyen, pa bliye non, yon rapò dcpj e bak biwo afè kriminèl ki te kondane pou yo arete e Nenel Cassy nan zafè e antreprenè Dèlma 40 nan. Kisa dcpj fè a dosye sa? Dcpj sòti yon òdonans kote li enplike plizyè lòt moun, nan li endekse plizyè lòt moun nan dosye asasina prezidan, kisa dcpj fè avèk rapò sa? Sa vle di moun yo la y ap mache maten midi e swa, Dcpj gon ekip bann dosye nan men l, jiskaprezan m ap pale avè w la, jamè mete an aplikasyon, mwen m ta renmen konnen kisa dcpj fè avèk sa yo. Sa vle di, èske dcpj vin tounen yon pati politik, enben, lòske e gen tèl moun nan yo kapab pèsekite, oubyen èske dcpj ap fè wòl li, ap fè travay teknik li, dekwa pou l avanse nan kesyon e zafè e jidisyè. Men kounye a, se konsa dcpj ap aji. Pa bliye non, e Badio, Badio te di, e Badio te di, Frederick Leconte e son moun, menm li menm tou, yo ta sipoze arete paske dosye l pa klè. Pa bliye sa, menm Badio Felix la ki t ap fon ti pale de Frederick Leconte. Sa vle di n ap konprann jodi a, nan ki eta mesye yo peyi a ye. Men sa, nou p ap dekouraje, se yon batay paske pou w batay pou chanje sistèm sa, fòk ou dòmi ta pou w leve bonè, paske fòk ou dòmi a jan pou w leve a jan pou w konn jan, men sa vle di la Jimmy, se yon lòt batay ankò ki ap rekòmanse nan sistèm jidisyè a la Jimmy. Antouka, medam, mesye, pandan n ap di KPK, kanal la p ap kanpe, pa bliye tèm KPK, se tèm kote ke n ap pale de chanjman, n ap pale ke nou dwe pran desten nou, fòk Ayiti pran lòt nivo. Men lè n ap pale de la République de Port-au-Prince, eskize m, men sa fè pitye, medam, mesye. Lè yo wè prezidan Jovenel ap di ke jisteman, ebyen, koripsyon, koripsyon, koripsyon an, ebyen sa, men l devan nou la. Bagay sa fè lèd, li pouri, li gon vye odè. Mesye sa yo vrèman, se, bon, m panse nou pa ta menm dwe site non yo, mete yo sou ekran, paske w ap gade, se seri de bagay ou te konn wè kòmsi ou pa ta kapab menm imajine menm. An 2023, medam, mesye, en, 2021, gwoup asasen sa a ki la nan figi nou la, yo fè konplo, yo asasinen yon prezidan, s on chòk pou lemond. Men jodi a la, yo repete ankò, kote ke yo kidnape piblikman yon senatè. Piblikman, y ap fè travay swadizan entènasyonal la. Y ap fè, paske fò nou di sa, menm lè w tande Ariel, mesye sa yo dèyè sa, menm Etazini an dèyè sa, nèg sa yo, se klè. Menm ti gwoup oligat kowonpi yo an dèyè sa, yo dèyè tout mouvman sa. Jodi a la, yo konnen ke arive Guy Philippe, teknikman, ta dwe chanje lèdonn. Ebyen, se si sèten, yo moutre w piblikman, medam, mesye. Epi, men kote swadizan peyi sa yo k ap di ke yo vle pou Ayiti antre nan tan modèn, yo vle pou Ayiti rantre an demokrasi. Kot demokrasi a? Plito demòkrasi, medam, mesye. Bagay la grav. Epi, lè n ap di Ariel merite bwa kale, menm bwa kale a two prestijye pou ekip vòlè sa yo ki sou pouvwa. Donk, medam, mesye, se grav, nou wè bagay yo, sa vle di ke nou gen travay pou nou fè. Ou gen travay pou nou fè, sistèm nan, ou konn tande pouri, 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 sistèm Pòtoprens sa menm, politisyen sa yo, fo polisye sa yo, mesye sa yo plis ke pouri, seryezman, medam, mesye. Antouka, gen travay, men nou pap abandone. Oh non, pa bliye sa son batay n ap fè odela de lavi, pou pa di odela de lòt kote nou prale an, paske nou pap bay vag, nou pap kite peyi sa pou yo, sa y ap swete an yo pap jwenn li. Mesye, n ap pral kite sa kèlke segonn, evidaman nou gen pou nou vin avèk lòt reyaksyon egalman, e medam, mesye. Men pandan n ap pale de sa, fò nou pa bliye kanal la, paske gen anpil bagay ki pase jodi a la egalman sou kanal la. Nou pral pran kèk ti reyaksyon pou ou, epi pa la swit n ap avanse paske wi, se yon jounen ki te vrèman chaje e sou kanal la. Nou pa ka pa pran kèk ti reyaksyon pou ou paske e n ap raple w ke mezanmi, lè n ap di w sistèm nan pouri, nèg sa yo, ou konn tande kòmsi yo dekouraje, bagay lan tèlman pa bon pou yo, tout moun wè klè. Ebyen, lè w ap pale de Abinader, Sendomeng e gouvènman sa, se menm bagay lan. Ebyen, kòman w konprann ke jodi a la, Abinader tèlman dekouraje, misye tèlman dezespere, kote ke se yon stati, se yon sen, se, mesye, èske n tande bagay sa? Bagay sa grav wi. Abinader rive nan yon pwen, li tèlman lèd, li tèlman lèd menm jan ak ekip li a, Ariel Henry an, y ap fè seri de bagay ke moun pa ta ka imajine, medam, mesye. Ban nou repran ti ekstrè sa pou ou tou piti, epi pa la swit n ap avanse avèk aktyalite an, n ap raple w ke men kòman sa te ye sou kanal lan, medam, mesye, epi pa la swit n ap avanse, epi te gen gwo gwo rankont ankò jodi an la avèk plizyè manm e nan Wanament lan, kesyon pou fwontyè an la, ann touche sa pou ou, epi pa la swit n ap avanse. Lòt fwa ankò entènot ou sou chanèl moun afè bon TV la mwen fot men kote nou ye la nou nan tèt kanal la jiska prezan N ap moutre w kòman sa ye, kòman kanal la leve. E nou wè gen ponp lan toujou, toujou ap etire dlo pou yo kapab finalize tèt kanal la. Men ponp lan, men kote l ap voye dlo a. E gen yon lòt ponp ankò k ap pran dlo a kote l ap voye l la pou l mete l pi lwen. N ap gade ponp, lòt ponp lan. Sa vle di anviwon nou gen 3 ponp la. Yon lòt fwa ankò mezanmi, koze mande chèz. Kote n ap gade la se teritwa Repiblik Dominiken. N ap gade tout ajan yo la, tout gwad yo la. E n ap gade yon kote ki genyen yon drapo. Drapo sa se drapo la Repiblik Dominikèn. Men n ap wè genyen 2 senbòl imaj ladan. E lè nou fè yon rechèch apwofondi, nou tande, depi aprè nou konnen tout peyizan nan Wanament, tèt kole a dyaspora, Bsap, elatriye, makonnen yo fè yon sèl pou yo reyalize youn nan pi gwo pwojè de dinyite pèp ayisyen ki se priz kanal Rivyè Masak. Nou konnen ki wòl vodou jwe nan batay peyi Dayiti, ebyen sa te rive frape La Repiblik Dominikèn, ebyen jodi a la, La Repiblik Dominikèn mete yon sen, yon imaj sen. Selon tout enfòmasyon nou genyen, sa n ap gade la a, entènot, sa se Sent Altagras. Senbòl sa yo ki la, se senbòl Sen Altagras. Ou wè kòman yon nèg pèdi tèt li? Kesyon n ap poze, èske se nan entimidasyon Dominiken yo pran? Yo konnen tout batay, m kapab di pèp ayisyen ap fè, li toujou entèpele tout espri zansèt yo pou yo pòte yo fòs ak kouraj pou yo genyen batay sa. Ebyen sa sitèlman panike la Repiblik Dominikèn, nou konnen lè kanal la te fenk ap kòmanse, te gen anpil seremoni vodou, entèpelasyon ki t ap fèt. Ebyen entèpelasyon sa yo te koz gen plizyè malè ki te rive nan Repiblik Dominikèn. E pami yo nou sonje gen machin nan perimèt fwontyè a ki te fè aksidan. Genyen ajan Bsap, lwa, espesyalman Jeneral Ogou, Bwav Dantò te monte yo. Ebyen jodi a Lapiblik Dominikèn ap chèche sekou, yo mete Sent Altagras nan perimèt fwontyè pa yo a. Mezanmi oditè, oditris, poukwa pa lentènot, jodi a nou kapab di viktwa final la se pou pèp ayisyen an. Lè nou konstate kantite demaji. Vwala, medam, mesye, se jan n ap di la, nou tande bagay yo trè grav. E mesye sa yo, y ap fè krim, y ap fè mal, epi malgre sa, y ap mete, y ap mete yon ekip vye bagay. Men brèf, se yon fason pou nou di w ke yo pèdi tèt yo, yo pèdi batay la, yo pèdi l nèt. An nou avanse, an nou pran lòt reyaksyon egalman sou menm tèm nan, epi nou gen pou nou retounen avèk kesyon Guy Philippe la ankò. Konprann sa. Jodi an nou te di nou menm Ayisyen nou fò, tout Ayisyen ap wè nou fò vre. Sa m wè Dominiken prezante la jodi jedi an, se yon sen, sen yo reprezante a, sa demontre ke yo enkapab, yo pran kou devan Ayisyen tout moun. Tout moun ki pa konprann, ki te konn ap di. Si nou nan bagay avèk Sendomeng, nou pap ka kenbe Sendomeng. Jodi an nou ba yo repons. Sa demontre ke yon feblès, yon enkapab. Kote ke diplomasi ap jere, nou len pa ka tire zam sou lòt, yo fè atak, yo fè atak sou nou, yo ban nou presyon zam, yo fè tout demagoji ke nou menm diplomasi yo, nou demontre ti bout tè sa se papa nasyon ki te goumen pou nou. Nou pa wè kote ke nèg yo te travèse mi an y ap vòltije plop plop. Mwen te di Ayisyen yo, pa voye wòch, rete solidè sou sòl yo an avèk besap yo ki gen 2 ti grenn zam nan men yo kote ke nèg yo an mas, an foul e pa pakèt. Nou te fè rezistans lan. Wi nou pa gen zam men konesans nou anpil. Se a lèd de konesans sa ki pèmèt jodi an Sendomeng ajnou. Yo pa kapab, kominote entènasyonal, lemond antye ap gade sa k ap pase an. Ke Sendomeng pran kou, li ajnou, yo oblije jere diplomasi yo a koulye a la avèk sa k rele sen an anfas nou. Men nou menm, nou pa pran nan entimidasyon, ke se tèt yo y ap minimize toujou. Si Dominiken pa t gen anyen avèk nou vrèman vre, èske nou panse yon kanal ke nou genyen pandan yo gen 11, nou panse yo te ka anfas nou la? Enben, moun ki konn ap di se Dominiken ki kenbe nou kòm sipò a jodi a montre tout nou sa meyè egzanp lan. Nou te kòmanse depi 30 out, out, 30 out, 30 septanm, ben yon mwa, 30 oktòb, 2 mwa, 30 novanm, bal sa 3 mwa, nou fè rezistans jiska no jou. Nou tèlman fè yo djèdjè, nou an relasyon avèk lòt peyi pandan yo te fèmen dwàn nan, pandan yo te fèmen tout aktivite pou n pa t jwenn siman fè a. Men jodi a nou ba yo repons. Se nou k ap pote kòb ba yo, se nou ki vin patwon yo. E pa yo k patwon nou vre. Paske yo pa jwenn nou pou n travay ankò. Yo pa jwenn nou pou yo itilize nou ankò. Nou ba yo repons, nou te nan dòmi, nou reveye, sa demontre peyi yo a pran kou, se te nou ki te fòs la, jodi a yo vle fou. Si n konprann sa, dwàn nan, fwontyè yo, tout, eksetera, kote ke nou an diplomasi avèk yo, se la pou n wè jodi jedi an ke yo pran kou, yo mete drapo, yo mete sen, pòtrè, sa vle di yo pa ka tire kout zam sou nou kounye a la, paske gen sanksyon ki rezève pou toule 2 peyi yo, sa k ta va fè erè, men nou trè fò, nou trè vijilan, nou trè aktif, enben jodi a nou manyen yo an konesans. Vwala e medam mesye se jan nap swiv la bagay la grav bagay la grav e pi map salye plizyè zanmi ki gentan ekri nou ki di nou mesye li tap trè bon li tap trè bon ke evantyèlman pou nou ta fè yon gwo stati ayayay yon gwo gwo stati e anprè an an palan de Jean Jacques Dessalines pou nou mete sou kanal lan paske fò nou mete espri prezans anprè an sou kanal lan bon pa senpleman anprè an tout lòt ewo nou yo medam mesye paske la nap bezwen sa nap bezwen sa evantyèlman pou nou ta fè plizyè e mete plizyè stati towo nou yo paske nou konnen prezans yo espri yo aktyèlman yo la nan peyi a medam mesye sa se klè m pa bezwen konn tan kwayans ou paske batay sa kap fèt la se pa yon batay senpleman fizik se yon batay ant le byen epi le mal nou menm se evidaman se nou ki byen an e pandan se tan an avanse paske te gen lòt reyaksyon egalman. Deplasman sòti nan 4 kwen peyi an pou vin nan komin Wanament. Nou genyen kòdonatris nou ki se Madam Jocelyne Jean Louis, depi avanyè ki pran avyon ki kite Pòtoprens ki rann li nan depateman Nòdès, pi presizeman nan komin Wanament pou l vin pote solidarite l nan kanal la ki se KPK, kanal la pap kanpe. Vin akonpanye Madam Wideline Pierre ki se yon fanm vanyan, yon fanm total kapital, yon fanm ki pa gen parèy, alò nou pa konn ki non ke n te ka ba li nan peyi a. Kisa nou di pèp la? Kisa nou di pèp la? Pandan n ap di Madam Jezila blan, Mèt Jezila blan, Madam Dede oudimwens Madam Degavie, Mèt Elizabèt, tout fanm sa yo, Madam Emilia, tout depateman nèt, Madam Veniz, nou gen 14 komin nan 38 seksyon kominal, 187 abitasyon, de konsa avèk ti depateman peyi a ki vin la ansanm avèk nou pou n vin frape, pou n vin frape, pou n vin frape, pou n vin foule beton an trè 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 fò. Nan okazyon sa a, n ap di Madam Wideline, ou pa pou kont ou, nou avè w, lè fanm nan batay, lè fanm nan batay, lè fanm nan batay, lè fanm nan batay, lè fanm nan batay. Ebyen jodi a. Nou gen kòdonatris nasyonal la de konsè avèk mwen menm, kòdonatris depatmantal madam Camille Philippe nan asyèn mèrès komin Kapoti pou n vini la pou n di aba vyolans k ap fèt sou fanm, aba vyolans k ap fèt sou tout entegrasyon sou fanm. Jodi a nou vin di, pa yon eksè majistra e madam Wideline, n ap di KPK, kanal la p ap kanpe. Nou prale trè brèf, nou fè plas a kòdonatris nasyonal la nan moman sa. E avan menm. Vwala e medam mesye vwala e nap salye ram e medam yo sa se sa se fanm vanyant nou yo e kap travay ok ban mwen pran reyaksyon e Wideline piti nou pati. E devan lemonn, nou pa vin esklav ankò. Toupatou sou tout latè, nanpwen ti pèp, nanpwen gwo pèp. Ann fè yon sèl chemen, menm si nou diferan. Pa gen yon lòt silans ki pi klere pou fè n konnen. Vwala, vwala, ebyen wi, pa bliye nou di w ke chanjman peyi Dayiti pase pa la fam, ebyen medam yo ap demontre sa la jisteman, bravo medam, bravo. E mesye, an nou fè yon ti tounen e vè la Repiblik Dominikèn. E medam mesye, nou ta bezwen konn sa kap pase paske la Repiblik Dominikèn ap mal pase la. Zanmi, ou menm ki Sendomeng, kisa kap di nan opinyon piblik lan la? Sa kap pase e kay vwazen an la, nou wè ke ki pèdi tèt li nèt, e frè pam. Di bonswa Jimmy, bonswa tout staff moun afè bon TV, m salye nou jodi a ki se 30 novanm, nou gentan minwi la, nou pral gentan antre premye janvye la wi, premye desanm la touswit. Jimmy, pa bò isit a Repiblik Dominikèn, jou ki te 29 novanm 2023 a, genyen yon gwo trelè yo rele Pata nan Repiblik Dominikèn ki fè yon aksidan nan zòn Haina, nan Carretera Sanchez, Repiblik Dominikèn. Trelè sa a, Jimmy, yon kawotchou ki te soti, trelè a vin pèdi kontwòl li, chofè a pèdi kontwòl li, pase pran yon otobis ki te plen pasaje ki t ap soti Sen Kristobal k ap monte nan kapital peyi an, yè a 8 tè nan maten sa fèt. Kote otobis la, kote trelè a pase pran, li pran otobis la plen moun, Jimmy, li touye majorite moun ki te nan otobis la. Abinader pa t ladan? Ah, monchè. Oh, li pa Alò, Jimmy, li t ap bon. Pandan ane sa a, an Repiblik Dominikèn, tren fè aksidan, dlo anvayi, tranbleman de tè pase. E aprè tout bagay sa k ap pase, aprè tout bagay sa k ap pase anndan peyi a, li gon Dominiken k ap pale, mwen t ap pale sou entènèt la, li di tout sa Bondye voye di Repiblik Dominikèn, si nou pa repanti, y ap frape nou ankò. Oh yes. E la Jimmy, m ap voye yon mesaj bay moun Wanament. M ap voye yon mesaj bay pèp ayisyen. Moun Wanament, jan m te di sa la ankò. Pran desten nou an men, pa lage inite Bsap la. Ok? Daprè konplo k ap fèt kont inite Bsap la, ou konprann, nou deja wè nèg yo, si yo vle yo pa vle kanal la avanse. Paske tout pafwa ou wè nèg yo kanpe anfas Bsap, yo kanpe anfas kanal la. E ba yo se KPK, kanal la p ap kanpe. E m kapab di nou sa nou wè Dominiken ap fè nan kò fwontyè a, pa okipe yo. Ok? Yo ka di y ap vin mete Altagras la, mande ki kote Altagras la soti, si e pa Ayiti soti. Pa okipe yo. E tan yo gen ap pèdi, e pè yo pè. Pa okipe yo. Konprann? Se pè yo pè nou konsa, pa okipe yo. Ok? Inite Bsap la, Jimmy, genyen mesye sa, kòman yo rele menm, enspektè dwàn nan? Misye mande pou yo bay 2 ajan Bsap pou yo bay misye sekirite. Ok? Wideline pa ka mache san sekirite. Li gen, non, li gen sekirite. Li gen sekirite. Ok. Kou fini fòk Bsap konnen li kòmanse nou batay. Pèp la kanpe dèyè do l, se pou Bsap kontinye batay la. Vakabon pa sipoze vin fè dezòd nan Wanament. Depi vakabon vin fè dezòd la, estope l. Paske Jimmy, kote w konnen 6 ti vagabon vin nan dwàn pou yo ouvri yon pòt? E se sa m ap di a, fòk pèp la twouve moun ki an favè yo a. Ou konprann? Paske la, Jimmy, gon seri de nèg ki chèf nan polis la. Nèg sa yo, yo konplisite anpil bagay k ap pase anndan peyi a. Èske w konprann sa m ap di w la? Nèg yo nan konplisite. Kòman 6 ti vagabon vin nan dwàn, vin ouvri yon dwàn? Ou konprann? Sa vle di Bsap la, nou kòmanse travay mesye, met pye nou nan batay la, pèp la kanpe dèyè do nou. Ok? Pèp la kanpe dèyè do nou. Jimmy, antouka anpil love pou tout fanatik moun afè bon TV yo. Antouka demen Dye vle, n ap fè retou. Voilà, mèsi anpil frè, mèsi anpil. Non men se sa wi, yo pèdi tèt yo, yo pèdi tèt yo. Pase gen yon seri de krim lè w fè yo konsa, ou mèt priye. Bon, kiyès w ap priye la? Ou pa ka kòmsi di w ap priye pandan se tan se abi w ap fèt. Hein? Konbyen kanal nou genyen bò lakay pa nou, lakay, tè pa nou an vèt. Nou menm nou bezwen fè yon ti kanal pou nou wouze jaden nou. Olye sa se abi n ap fè. Nou tèlman ap fè abi, hein, nou ap pran sereng moun ki kontamine, ki gen maladi, n ap kontamine timoun yo, n ap depòte Ayisyen pou anyen, n ap bat yo, n ap imilye yo. Ebyen, Letènèl menm, fòk se si e sèten, Letènèl ap di yon mo. Li pa ta ka konsa. Li pa ta ka konsa, medam, mesye. Epi nan moman sa, n ap mande tout ougan, tout pastè, Salomon, Lano, met tèt nou ansanm pou nou wè si nou pa ta ka libere peyi a, mesye. Wi, an nou avanse, an nou avanse. Bon, Jimmy, Jimmy, alò fòk mwen bay oditè yo yon ti esplikasyon de la Santa, la Santa, se sa ke yo mete sou liy fwontalyè la, ki se la Santa Agracia, Santa Agracia, epi ki se, n ap pale de Altagracia. La Santa Altagracia, se youn nan sen ki konsidere kòm la sainte patronne de la République dominicaine. Li gen yon legliz, li gen yon katedral kote ke yo onore li chak 21 janvye. E chak 21 janvye se youn nan holiday, se youn nan sen jou ki gen an Repiblik Dominikèn e yo konsidere l kòm dye defansè peyi a. E sa w wè yo fè la a, si se nou k panse nou ka pran sa alalejè, se yon gwo, yo konn sa yo fè a. Men nou menm, pa bliye, lè w pale de sen, si nou pa benyen menm al fè bagay konparezon. Lè w al nan sen, w ap wè menm ongan an tou konn al nan pye sen. Sen an, si w ap fè konparezon, li gen yon sètèn siperyorite pa rapò avèk moun ki gen lwa nan tèt yo a. Men, nou menm bò kote pa nou, Dimi, sa n ap fè, n ap pran stati Papa Desalin, nou pral plase l anfas sen an, enben, pou espri Papa Desalin bay sen an bwa kale, paske nou menm nou gen rezon, se yo k ap ban, se yo menm ki fè nou abi, y ap imilye nou, yo vle jisteman asasine, bastone konfrè, konsè nou ki gen lakay pa yo, enben, konnen se yo menm ki gen tò. Pa bliye sen an, ou konnen moun ki konn al nan pye sen, sen an, ou konn al nan pye sen an, Dimi, pou yon bagay w al mande l, men depi se ou ki gen tò, ou ka sezi wè ou tou tonbe nan pye sen an, ou mouri la. E sen an, yo di daprè moun konn al nan pye sen, daprè reyalite, e moun nan konn al nan pye sen an, kote l ale a, li konn pa menm deplase, se rale yo vin rale l. Donk, m panse ke bò kote pa nou menm, nou nan foul, nou gen tout rezon nan pla men nou, n ap konstwi kanal, paske yo deja gen 12 deja, m panse ke yo mèt plase sen, menm sen ankò ap tounen kont yo, men nou menm n ap rete lakay pa nou pou ke nou fè se ki de dwa. Donk, pa gen pawòl anpil, men se pa yon bagay yo konn sa yo fè a, se pa yon bagay ki leje, se pa yon bagay ki lejè, se pa yon mens afè. Mesye, ok, ban m yon segonn, n ap retounen, jisteman, nou, n ap raple w ke jodi a la, evidaman, te gen yon gwo rankont ki te fèt avèk reprezantan plizyè òganizasyon ki nan Wanament lan, sitou nan dosye kesyon dezòd nou wè ki te fèt sou fwontyè a la, baryè a ki te ouvè an, e ni mwen menm, nou tout nou te fache, men rankont sa li trè enpòtan, kote ke te gen anpil, anpil pale ki te fèt ladan. E, medam, mesye, m konnen gen anpil nan nou ki petèt te gentan wè videyo sa, men kòman sa te pase apeprè, nan kad rankont lan, men sa ki t ap di, yo te pèmèt medya yo, te sou les lieux, nou pati pou ajan Bsap yo. M salye tout gad Bsap yo. Alò, m sot nan rankont la, rankont la poko tèmine. Men bi rankont la, nou te vini pou nou te kapab konnen l. Alò, yo te envite nou, nou te vin ladan li. Men rankont la k ap fèt la, majistra a pale, vis delege a pale, e majorite moun ki nan rankont lan, yo vle ke fwontyè a rete fèmen pou nou kapab fè yo respekte diyite pèp ayisyen an. Alò, piske nou menm, antanke responsab, nou te la nan reyinyon an, nou gentan konnen objektif reyinyon an, se pou fwontyè a rete fèmen. E se sa k fè nou pa rete, nou menm nou prale pou nou al kontinye travay nou, paske responsablite yo, yo anpil. Epi tou, sa ki vin debat tou, yo te poze kesyon de lòt fwontyè ki fèmen, ki ouvri yo, fwontyè Wanament lan rete, li rete fèmen. Nou di kontèks yo, yo pa menm. Lòt fwontyè yo te fèmen pou te ka pote solidarite avèk fwontyè Wanament lan. Lòt yo ouvri, men se de manyè ilegal yo ouvri, paske tankou Bèladè nan pran pa egzanp, se yon ekip nèg ki fè k al fè fòs, menm jan yo te fè isit la, yo ouvè fwontyè yo, gen yon pakèt bagay k ap pase ilegalman san ke ladwàn pa gen kontwòl yo. Nou menm bò isit la, fwontyè a te fèmen akoz de kanal la ki te ouvri, ki te pou fèt, e Repiblik Dominikèn li menm, li pa t vle pou kanal la te fèt, pou nou te kapab jwenn manje, popilasyon an te fè pou te kapab manje. Piske kanal la poko fini, fwontyè a dwe sipoze rete kanpe, paske se poutèt kanal la fwontyè a te fèmen. Si kanal la poko fini, e popilasyon an di kanal la pa ka, fwontyè a pa ka ouvri, gen kondisyon pou fwontyè a ouvri. Fò Repiblik Dominikèn respekte pèp ayisyen an, fò yo chita avèk otorite ayisyèn yo, fò yo chita avèk moun nan popilasyon an pou yo konnen si fwontyè a dwe ouvri ak si l pa dwe ouvri. Kounye a nou tout gad BSAP, nou kanpe bò kote popilasyon an pou nou fè travay popilasyon an, pou nou fè sa ki bon pou popilasyon an, pou nou kapab fè Repiblik Dominikèn yo respekte diyite pèp ayisyen. Konsènan ti mache ki anba a, ki dispozisyon kounye a nou menm nou pral pran? Ti mache ki anba a, nou deja pran dispozisyon deja. M ap pwofite, m ap pwofite pou m di sa, otorite yo gen kominike yo sòti deja, yo gen travay pou nou fè, lapolis gen travay li, nou gen travay li nou pou nou fè tou. Paske nou menm n ap okipe nou de zafè kanal la, de zafè kontrebann nan, menm lè nou pa rantre ladan l, men l konsène nou tou. Sa m ap di pou ajan bsap yo, ok, gen rimè ki ap fè konnen ke gen ajan bsap ki nan kontrebann. Nou poko dekouvri yo, men nou tande son an menm jan ak tout moun k ap repete l. M ap di sa pou tout ajan bsap. Si yon ajan bsap konnen pou al nan kontrebann, retire inifòm bsap la pou ou, sou ou. Nou ekate w de bsap, al nan kontrebann. Lè y ap arete moun nan kontrebann, ajan bsap yo a arete w tou. Men yon nèg pa ka nan bsap pou nan kontrebann an menm tan tou. E tout moun nou sispèk, nou jwenn, nou pwouve ki nan kontrebann nan, n ap pran desizyon fòmèl kont li pou nou ekate l de enstitisyon sa ki rele bsap la. Sou wout feri a bò Merann, nou konstate ke mesye bsap yo ap touche lajan nan men moun k ap soti avèk machandiz yo an Repiblik Dominikèn. Ki dispozisyon nou pral pran? Aprè rankont. Ou di nou konstate, m pa konn si se jounalis la ki konstate, oubyen si se popilasyon ki konstate. Enben, si jounalis la konstate sa, n ap mande jounalis la pou li kapab rann nou yon sèvis. Kòm li kòmanse rann nou li deja. Vini avèk videyo kote ou jwenn sa ki fè l la, epi nou menm, n ap pran desizyon kont ajan bsap ki nan kontrebann nan. E, chèf la, aprè rankont sa, èske nou pral jwenn bsap ki akonpanye polisye fwontalye yo sou fwontyè a pou kapab ranfòse? Sa se yon lòt bagay ou di. Pa rapò a rankont ki fèt jodi a. Bsap gen travay pa l ap fè, polisye yo gen travay pa yo y ap fè. Si pou bsap, bsap gen dwa fè travay li pou popilasyon an, polisye ap fè travay li. Si pou bsap akonpanye polisye yo, fò gen yon bagay, fò gen yon antant, fò gen yon akò ki jwenn pou sa. Men pandansetan, polisye yo ap fè travay yo, bsap ap fè travay yo, nou tout se yon sèl, n ap sèvi popilasyon an. Dakò, mèsi. Ok, se mwen ki pou remèsye nou. Oh, kòman sa? E antan ke reprezantan dyaspora ki la k ap tande nou jounen jodi a e k ap bakòp travay ki t ap fèt la o nivo de Wanament la, kote ke nou gen souverènte peyi sa ke n ap soulve, nou gen diyite peyi sa ke n ap sovgade e ke nou di dyaspora yo poze, n ap pote solisyon pou yo. Pa nan tèt bese, men avèk yon grandè dam kote ke n ap pale pou ke revandikasyon pèp sa a kapab pase. Nou menm, nou di, pa gen pwoblèm, fwontyè a nan men, kondisyon sine qua non yo, sa madam Jézula Blanc sot soulve la yo, fòk yo respekte. Sa se 1. 2, louvri fwontyè la avèk gang oubyen avèk moun pou vin fè fencing pou pran lame Kosovo vin ouvri yo, nou di sa yo se teyat. Pou fwontyè la louvri, se pa sosyete sivil 2 pèp yo k ap ay chita. Se 2 leta yo. Se yo ki pou chita antre yo pou diskite 4 sur tab e siyen yon akò ki di men, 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 men sa pou fè. Nou fè dakò! Nou fè dakò! Nou fè dakò! Akò a deja la! Nou fè dakò! Ki di ke men kòman pou bagay yo, kat la rebat e men akò yo, 4 sur tab, di men kòman nou. M salye tout moun ki la alawonnbadè. Pou moun ki kwè ke dyalòg sa a li pa enpòtan, m ap di nou wi li enpòtan. Lontan, Leta te kapab deside san nou menm, di sa yo vle. E plizyè rankont la, sosyete sivil patisipe ladan l kòrèkteman. E nou te di, lè ke yo pral pran desizyon, yo pral chita, yo p ap chita nan non nou, san ke nou pa konnen. Jan yo trete nou, nou pa dakò ak sa. Nou menm, nou plizyè ki reyini la, nou konnen ak nou, yon lòt Ayiti posib. Se sa k fè nou menm nou kanpe tòf dèyè revandikasyon nou. N ap defann peyi nou. 1804 jiskaprezan. Menm lè n ap pale nan sitiyasyon nou ye a, se paske te gen moun menm jan avèk nou. Gen moun ki Wanament pa gen karaktè, gen ki soufle l tjou, genyen ki rès tafè, genyen ki rès moun ki pa defann peyi, ki pa konn sa pou reprezante. Mwen mande Senegal, nan majistra Sokot nan wè m, ki kanpe li salye m, li konnen sa Ayiti reprezante. Men jounen jodi a, yon seri de moun ki pa konn janmen figi, yo pa konn janmen lòt jenerasyon k ap vini, yo pa konn bagay sa a. E nou menm, yo pare pou yo fizye nou, pou yo poudre nou, nou mouri deja. Defann peyi, Sali Bèlè pa t pè batay, Katrin Flo pa t pè batay, Fatiman pa t pè batay. Ebyen nou menm jodi a, nou kanpe tòf, nou kanpe dan, nou menm kòm fanm. Revandikasyon an, se prèske sa Dionel sot di a. Nimewo 1, yon jou mache pou chak peyi. Nimewo 2, ke pwodui ayisyen yo etale sou mache fwontalye yo. Nimewo 3, nou pa gen kòb n ap bay sou estati a. 3 mwa yo koupe viza nou, jou yo pa ka louvri, nou pa gen 3000 peso, 9000 peso, 15000 peso n ap bay. E nou mande otorite nou yo, se pou nou mete granmoun sou nou lè nou pral diskite sa yo. Depi 3 mwa y ap al fè nou peyi a, nou pa nan bagay konsa. Katriyèmman, dedomajman a komèsan yo, 38 komèsan yo pèdi machandiz. E gran komèsan sa yo a, yo pa sonje ti malerèz sa yo a. E nan 36 komèsan ki ayisyen yo, 34 nan yo se fanm. Madan Sara, ki gen kòb bank nan men yo, ki gen kòb kout ponya, kout kouto nan men yo, nou, lè n ap louvri fwontyè a, lè nou pran bandi yo, nou vini ansanm avèk yo, nou pa teni kont de moun sa yo. Nou di non. Senkyèm, kontwòl pwodui dominiken yo. Paske gen seri de pwodui ki fè, se pou Ayisyen menm yo fè yo. Medikaman yo pou Ayisyen, lwil yo, se bagay tankou gonm balèn, yo transpòte yo, enpòte vini an Repiblik Dominikèn. Yo vann yo, ou pa wè lè yo pa vann yo jete tout lwil sa yo a, sètadi nou fè H pylori, nou fè dyabèt, nou fè tansyon, n ap mouri pa pil e pa pakèt. Diri yo pa bon tou. Diri, e i gon diri k rele poun la, poun Se diri sa yo a yo fè pou Ayisyen. Grenn santi yo nou ap sipòte yo. Si gen otorite ki konn konplis nan fò nou pa sipòte yo. Grenn santi yo nou pa ladan l. Grenn tèt yo nou pa ladan l. Pri viza a dwe respekte. Si se 200 dola, 200 dola, 250 dola, 250 dola, e se labank pou y ap pou nou ale peye kòb sa a. Nou genyen sirte dwàn nan, moun ki direktè dwàn nan ak tout akolit li yo, ki te louvri fwontyè a, ki t ale a. Nou menm pèp Wanament lan, nou gen t ap mande l mèt pat gonda l, se pou Leta santral sonje ansanm avèk yo, jan de moun sa yo ki kite sou moun, se moun Wanament, se sou zòm sa yo ye. Moun sa yo pa gen karaktè, yo pa konn defann peyi, yo pa gen diyite. Epi nou di, pou komisè gouvèneman an mete aksyon piblik an mouvman, a tout moun ki ta ale devan gran jou ki te louvri baryè a. Se sa ke n ap di. Egzakteman, sou pwen an, paske nou pa pale, kanal la, se yon bagay ki nan enterè tout moun. Lè Abinader fèmen fwontyè a, tout moun te fristre, tout moun nèt. Tout moun, se sa menm ki pouse tout moun nan ògèy ki fè kanal la rive kote l ye a. Tout moun menm felisite Abinader pou sa li fè a paske kanal la pa janm fèt, pou m fè yon kòb. M pa di w konprann non. Men, jounen jodi a, jan m wè bagay la, bon, mouche Leta nan kontrebann. Tout nèg ki nan sosyete sivil la fatige pran madanm a yo, e kontrebann. Ankò pi lontan depi nou nan lagè a, li pa nan kontrebann, li gen moun ki nan kontrebann, mache di nan man nou. Ann sere kò pran responsabilite nou. Pa okenn moun pa vle rantre nan kò l, e pa ou pa alèz nan kò l. Lè w wè yon ti bwa ki gen 18 ap fè w kon kout bwa lè w antre la. Fò w rantre la. Men nou, an nou, an nou mete, an nou mete dwa de kote, an nou wè sa k sa. An nou di sa k sa. An nou wè nesesite k genyen yo. Nou retade 7 pwen. E pa vre? Ki nan avantaj tout Ayisyen ye? Èske nan avantaj a sosyete sivil li ye? Oubyen se nan avantaj a chèf oubyen tout moun? Tout moun! Mwen m gen viza yo koupe l. Sa achte m ta achte pa sa kado yo te fè m kado li. E nan goumen an fwa m ta m te m te bay goumen la yo pou yo ban li. Men, 3 mwa deja mesye. Timoun fò yo lekòl, moun ki pa gen kay fò yo peye kay, fò yo manje. Vwala, e medam mesye vwala, e li enpòtan nou tap tande, e antouka nou felisite e tout komite an, e pa bliye nou di komite kanal lan, epi moun mesye dam sa yo ki sou fwontyè a se 2 bagay diferan, men yon fason, rezon ki fè m moutre nou ekstrè sa, se yon fason ke enkyetid ke w genyen an, jan ke w ap denonse seri de bagay, ebyen gwoup moun sa yo, yo gen karaktè, yo menm yo fè yon rankont piblik pou nou tande tout revandikasyon yo ki t ap fèt la, Nan sans sa, nou felisite sa, paske raketè Pòtoprens sa yo, vòlè Pòtoprens sa yo pa t ap jwenn yon bagay konsa. Ou konprann? Donk, moun Wanament, nou felisite nou, kontinye fè bon travay sa nan transparans, epi se sa moun yo bezwen. Wi, Salomon. Vwala, e medam, mesye, vwala. Ok, men pandan se tan, nou menm n ap avanse. E yon fwa de plis, n ap salye enjenyè Claude, enjenyè Claude, e ki tanzantan ap tande nou la, e ki salye nou egalman, medam, mesye, enjenyè Claude. Vwala. Yon fwa de plis, pou kesyon Guy Philippe lan, bon, se si e sèten, nan lè sa, nou ta swete, bon, pou nou ta di w ke Guy Philippe libere, Men, se pa le ka. E pou demen, pou pli ta, jodi premye novanm nan la, evidaman, nou di w, gen enfòmasyon ki ap sikile, Guy Philippe ta dwe transfere. Guy Philippe ta dwe transfere Okay. Ok? Li ta dwe. Men li poko, medam, mesye. E, men antouka, m ap salye plizyè kolèg, plizyè zanmi. Yo menm bò kote pa yo, ou konnen nou sou rezo sosyo, gen bagay nou pa bezwen di, men ou menm tou gentan gon ide. Ou gentan konprann. Ou gentan konprann. Bagay yo pa ka rete konsa. Sa vle di ke ti gwoup sa yo, yo menm y ap frape, nou menm tou fò n frape. Nou menm tou fò n frape, paske mesye sa yo fè twòp. Yo fè twòp mal, yo fè twòp tò. Ase se ase. Tout moun dakò pou di ase se ase. Jodi a la, m kapab konprann gen kèk moun ki petèt pa fanatik Guy Philippe, pa t ap sipòte Guy Philippe, nou kapab konprann sa. Menm jan m toujou di l, ou gen dwa pa t fanatik prezidan Jovenel Moïse, ou pa t ap sipòte prezidan Jovenel, men lè gon enjistis, fòk ou gen sajès, fòk ou gen kouraj pou di, a, mesye, sa, sa yo fè a la, l pa bon non. Paske sa yo fè Guy Philippe lan, se si e sèten, ou menm yo kapab fè w li. Mwen menm yo kapab fè l li. Yon lòt moun nan fanmi w, nan fanmi pa nou, yo kapab fè l. Donk, sa k fèt la, li pa gen plas li, e li lèd anpil, medam, mesye. Li lèd, li lèd, li santi di, li orib. An 2023, n ap raple w, 2024 rive sou nou la. Pou mesye yo fè sa n ap gad la. Men antouka m felisite kanmenm kèk avoka, malgre tout sa w tande an ki leve kanpe ki denonse sa. Bon, èske w ap tann ke reprezantan dwa zimen pale? Kiyès, kiyès ki pral pale a? Bon se menm yo menm nan. Jwèt pou ou zanmi, m salye w, ou menm ki ta vle reyaji, m ap ouvri liy nan. Bon, monchè Jimmy mèsi anpil ou pran kòl la, m salye w. Wi, wi. Monchè, bon m di w, ou wè aksyon nèg sa yo poze la sou kanal la, Se menm aksyon sa a nèg yo fè ki te rive fè asasinen prezidan Jovenel Moïse. Paske ban m di w Jimmy, kòman w fè gon, kòman w fè polis ap veye yon bòdè, bon, yon fwontyè, ou genyen lòt moun ankò, kòman yo di mesye sa yo, brigad, polifon yo, ok. Now, epi ankò Jimmy, yon baryè fèmen avèk kle. Ok? Donk, kounya pou yo di ke gon gwoup moun ki vin nan nwit, yo ouvri baryè, epi jiskaske popilasyon an vini an gwoup mas, epi w ap wè gen moun tou ki te prepare pou sa, paske li pa t ap janm fèt epi pou wè gen moun k ap vin avèk kontenè, machin a pral pran machandiz, epi moun yo retounen a machandiz yo, kontenè yo pase, tout bagay yo pase trè byen, e kòmsi pa t gen anyen ki te fèt. Non men, ou wè popilasyon an, yo denonse sa, se sa, se poutèt sa nou pa pase. Non, men, non, Jimmy, tout nèg, mwen di, men, depi kòmanse sou lapolis, rive sou gwo otorite ki nan Wanament la, tout nèg yo te okouran Jimmy. Nèg yo kite sa pase, apre sa ou wè nèg yo ap fè wont sèvi kòlè, epi pou yo di w konsa ke yo fèmen baryè. Jimmy, si nèg yo te vle voye yon sinyal klè, sa fèt. Yo aksepte defèt la, epi yo pral voye yon sinyal klè pou nenpòt moun ki ta vin ta panse pou al fè yon bagay konsa ankò, pou yo ta reflechi anpil avan y al poze yon bagay, yon aksyon konsa ankò. Se pou nèg yo te kòmanse arete depi chofè, depi se chofè kamyon ki t ap pase sou fwontyè a avèk jan de kontenè sa yo, moun tou yo te wè ki te an tèt mouvman sa a nan fwontyè a, epi pou yo te pran nèg sa yo pou yo mete yo dèyè bawo pou yo Non men, men se sa, se sa rankont la sot fèt la wi, se sa yo mande nou. Non, e pa pèp, tande, e pa pèp la ki Non, men se popilasyon wi ki revandike sa, ki mande pou mete aksyon piblik an mouvman. Wi, m dakò, wi, men di men se pa, se pa Wi, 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 m konprann sa w vle di a. Ou konprann sa m di la, sa vle di komisè a te gentan dwe ap chache moun sa yo, Jimmy. Wi, mare. Moun sa yo ta sipoze gen dòmi nan je yo, yo pa ka gen dòmi nan je yo, Jimmy. Jimmy! Se yon fwontyè, wi. Se yon fwontyè ki fèmen. E pa yon bagay jwèt non, fwontyè, Edimi. Se sa, se sa. Se pa yon bagay jwèt li ye. Donk, ou wè nèg, aksyon sa k fèt la la, yo teste feblès lapolis, otorite yo, ni komisè, ni tout nèg sa yo, epi ou ka wè bagay sa vin menm rive sou kanal la. Yo voye yon gwoup bandi vin atake moun sou kanal la. Non monchè, pa gen bagay konsa frè m. Sa w tande, men ou pa janm konnen paske si nèg yo ka kite yon bagay konsa la. Non, sa p ap kapab fèt frè m. Rete pozitif. Sa pa ka fèt. E nèg sa yo di m yo pa fè nèg sa yo okenn konfyans menm. M pa fè yo konfyans men sa, yo p ap kapab fè sa frè m. Sa, kanal sa yo p ap kapab fè l. Apre sa, epi n ap avanse, men Jimmy, si w wè nèg sa yo te ap fè yon bagay, popilasyon, e pa popilasyon ki t ap kanpe, ki ta pral mande reyinyon, epi pou y arete nèg sa yo. Jimmy, nèg yo konnen klèman ki nèg, ki moun ki fè bagay sa a. Yo konnen klèman ki moun ki dèyè l, yo pa vle. Wi, non, sèten, sèten. Nan zòn nan, tout moun konn tout moun. Pa bliye m te lanse sa. Tout moun konn tout moun, monchè. Tout moun konn tout moun. Kòman w fè yon gwo komèsan ap patisipe nan yon zak konsa? Antouka, mèsi anpil. Fò m pran lòt apèl. Mèsi anpil. Enben ok frè m. Dakò. Vwala, men kanmenm, e m byen kontan kanmenm, nanpèch, ou wè kòmsi menm lè swadizan moun sa yo gen ide pa yo, men popilasyon an moutre ke yo menm, devan kamera, yo moutre transparans lan, ke yo denonse sa, ebyen m panse se trè byen. Zanmi m salye w, bonswa. Bonswa Jimmy, kòman nèg ye? Nou anfòm. Anfòm. Jimmy, wè, nou jwenn plizyè opòtinite, nou pa sezi yo. Ou wè sa la, si nou pa pran l, n ap pèdi batay. Kiyès sa w ap pale kiyès? Guy Philippe? N ap pale pou n leve, pou n leve pou Guy Philippe. Pou n tou, pou n tou, pou n tou fin avèk dosye Ariel la. Oh yes. Sa a se yon okazyon an nò wi jodi an la. Ya, non, okazyon an nò li ye. An nò. Epi, Ban m raple w, ou sonje dosye Nenel Cassy a, ki te kidnape nèg la, l touye l Dèlma 40 lan? Ou sonje? Dcpj te jwenn, te jwenn misye. Se menm yo menm nan, se menm yo menm nan. Ok. Se menm yo menm nan, frè m. Ok. Sa vle di ou wè Frédéric Leconte, ou wè sa k ap fèt la la. Depi sou bagay prezidan. Jimmy, gon yon enfòmasyon ke m vle ba w. Ou wè manda e Madam Coq te siyen kont prezidan Jovenel Moïse la? Yeah, yeah. Gen 2 moun ki siyen, ki siyen. Gon yon lòt non ki rele Gérald Norgues. Ki siyen papye sa tou. Men bon, yo pa janm pale de misye, yo pa janm lonmen non misye, yo pa janm, kòmsi pou yo rele misye vin bay esplikasyon. Ba ou mwen bagay sa di. M pa t wè sa non, m te wè e kòman lòt sitwayen sa rele an e jij lan. Ok, ok. Non, si w gade w ap wè, w ap wè Gérald Norgues. Sinyati misye ladan l. Sa vle di wè dosye a menm, m pa konprann li menm. Monchè, pa gen anyen pou konprann la. Sa vle di ke gon netwayaj ki dwe fèt, medam, mesye. Gon lavaj ki dwe fèt, epi se rezon sa ki fè ke jodi a la, tout sa prezidan Jovenel te konn ap di, gon epòk se ri yo te konn ap ri, yo te konn ap, yo te konn ap, e, e, kòmsi fè prezidan Jovenel pase pou yon fou, enben kounye a la, tout moun wè klè. Lè l ap, lè prezidan ap di men nan ki eta sistèm nan pouri, men nan ki eta sistèm nan malad. Non, l pouri vre. Fò nou fè l. Nou pa gen chwa fè l. Jimmy, se, eben se pèp la, se nou menm ki pou, se nou menm ki pou chanje sistèm nan. Ben sèten. Sèten. Yeah. Monchè, bagay la grav wi frè m. Sistèm nan grav wi medam mesye. Mwen espere ke nou konprann. Prezidan Jovenel pèmèt nou ouvri zye nou pou nou wè men nan kisa k ap pase la. Si nou pa kenbe manchèt nou nan men nou. Mouton ba yo pi klè ankò. Ah. Ha, medam mesye. Sa vle di ke pa gen jwèt la. Sa fè lèd. Pa gen jwèt, sa fè lèd men. Vwala. Sa fè lèd. Mèsi anpil frè m. Mèsi anpil. Ok JB, ok. Vwala. Mwen se, se sa pou nou konprann la. Se sa pou nou konprann nan dosye Guy Philippe lan la, medam mesye, pou nou wè nan ki eta sistèm nan pouri. Sistèm nan pouri, pouri, pouri. Tonnè! Monchè bagay yo grav. Bagay yo grav. Sitou nan Pòtoprens sa. Pòtoprens sa. Epi lap di nan lati, ou menm, pran responsabilite w. Ou pa ka gen van, ou gen yo gen dlo pou vòlè sa yo la nan figi moun. 12 janvye pase, anpil moun inosan mouri, kriminèl sa yo ret la toujou. Bagay sa, lanati w ap mal pase. Zanmi an ale m salye w. Bonsoir Jimmy, kòman w ye? Nou anfòm cheri, on y va. Kòman sa va? Ça va, Jimmy, ça va. Lontan nou pa pale, men m toujou ap swiv ou. Jimmy, ou konn poukisa m plis enterese rele w la aswè a la? Se paske pa le fèt ke m tande w ap pale de on koze Desalin ke mwen menm depi an mwa, depi an mwa oktòb, m ap fè demach sa a ke mwen menm yo te mande m pou m fè. M fè demach la, mwen mande, mwen nan dòmi. Pou m te, pou m te al mete. Yo vin di w nan dòmi, sa yo di w la? Pou m te al, pou gen foto Desalin sou fwontyè a. Non, men se pa foto. Nan kanal. Ou pale de yon stati, wi. Yon gwo stati. Stati, stati, stati. Men mwen menm se kòm si se. De anpwè a sou cheval li, hein? E pen nan men l. Yes. Voilà. Les deux façades, les deux façades pou m bagay. Mwen pale avèk yon, m pale avèk yon moun pou m te jwenn pou yo te fè l pou mwen. Bon, e yo di m y ap ban m repons, mwen te vin pa ka jwenn repons, tout mande m mande, alafen, yo te voye m kote e, e, yon towo. Towo sa se moun pa nou, Atan, nan dòmi, nan dòmi, ou ap pale bagay sa ou kòmsi zye klè, ou wè repons sa? Pou nou, pou nou konprann. Non, yo fin montre m sa, mande m sa, yo mande m pou sa, pou gen imaj Desalin sou fwontyè a. Ok. Men kounye a, menm, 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 mwen, lè mwen veye, mwen ap di konsa ke mwen, m pa gen pèsonn Ayiti ki pou fè bagay sa pou mwen. Men kiyès m ap jwenn, m pa ka al bay nenpòt ki moun fè li. Men mwen genyen yon moun ke m rele, mwen di l ke men tèl bagay, men sa m bezwen. Men m poko gen moun, si m jwenn li ki pou al plase l pou mwen. Lan menm andemen, epi yo montre m moun ki pou al plase l la. Lè m kontakte moun nan, li twò kontan, se vre li pale avèk mwen. Kounya, men moun ki te gen pou fè l la, li di m ke se Sendomeng pou yo ta jwenn e materyèl yo, men akoz de fwontyè ki fèmen an, ke yo menm yo pa kapab. Men moun sa ke mwen menm mwen te kontakte a, men moun. Depi w met Sendomeng nan bagay la, w kraze bagay la. Sendomeng sa. Moun sa ke m te kontakte ki te pou al depoze l la, mwen mande l ke èske l pa ka jwenn yon atis kèlkonk ki pou fè l. Atèl pwen l te di m konsa ke Men kijan pou nou fè l, men kijan n ap fè l, n ap fè l lè de fasad epi de poto pou nou mete l. Ok, m dakò. Bon, tout rele m rele l aprè. Ou pa mande konbyen kòb bagay sa. Pa kite moun yo al manje kòb ou tou non madanm, paske gen anpil ladan yo. Non, men moun, non, men moun sa, tou lè de moun sa yo, se pa moun ke ki pral fè jan de bagay sa yo. Ah, ok, ok, ah, se ok. Bon, gen youn nan, moun ki ta pou al bagay li a, se moun pa w, se moun pa nou, ke nou konnen trè byen. Lè m rele li, bon, m pa konnen si se okipe l okipe konsa, m pa janm ka jwenn, se Rosemond Jean, m pa janm ka jwenn Rosemond Jean. Okipe l okipe. Eben. Non, men tande, tande, non, tande, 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 se yon bagay depi avan 18, depi avan 18 novanm li te sipoze ale. Ou wè nan bagay jan pran pwen an, pa gen, ou wè la, pa gen bagay moun pa tande. Se kounya la, nan kesyon biznis, ou p ap rete sou yon sèl referans. Se pou chèche plizyè referans. Ou konprann? Nou dwe chèche plizyè referans. Se sa k fè. Paske bagay sa yo, kan il s'agit de anpwè Jean-Jacques Dessalines. Kòm mwen tande w, kòm mwen tande w pale de sa, kounya mwen menm m ap kenbe kontak avè w, m ap voye kòb la ba ou, epi kounya la. Non, non, poko voye kòb ban mwen paske ou di m sa konsa. Non, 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 nou poko. So, gade, tande, ann pa fè an bagay tèt cho. Relax. Se pou nou òganize, nou regroupe, nou fè yon komite, ok, pou nou wè kòman nou kapab fè sa. Ann fè bagay la avèk disiplin, ok? Avèk disiplin. Kounye a la, n ap fè yon komite pou n konn konbyen moun k ap ladan, kote nou kapab jwenn materyèl yo, eksetera. Epi ou pa ka fin fè yon bagay konsa non, san w pa kontakte komite kanal la. Moun Wanament. Kòmsi kiyès ou ye pou sòti kote w sòti w ap vin mete yon stati. Non, nou oblije kontakte moun yo k nan zòn nan, paske yo gen yon dwa tou. Ou konprann? Donk, tout sa se respè prensip. Se nan sans sa. Pa gen pwoblèm. Ok, mèsi. Ebyen, ou konn sa k rive, kisa m ta pral di w de Guy Philippe? Wi. Ou wè Guy Philippe? Guy Philippe, fò l pran anpil, anpil, anpil prekosyon pou yo pa bwè l. Paske se lan wout bwè yo ye l. Yo p ap kapab. Paske. Ameriken fin fè sa l te gen pou l fè avèk Guy Philippe, kounye a yo voye rès la bay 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 Ariel Henry. Ariel Henry pa fè anyen pou kont li Jimmy. Ariel Henry pa fè anyen, pa pran okenn desizyon pou li. Pa Ariel Henry pa ka pran okenn desizyon san mèt li. Fò nou pa bliye ke mèt Ariel Henry se ameriken. Ou pa wè konbyen depi konbyen mwa Guy Philippe lage nan prizon, yo pran l yo mete l nan yon depo an konprenan ke l pa gen papye pou l men lè yo t al pran Guy Philippe lakay li nan peyi l la, yo te pran l a papye? Se sa. Antouka, mèsi anpil ou konnen fò m pran lòt apèl egalman. Mèsi anpil. Enben ok cheri, al degaje w. Kenbe la, kenbe la. Vwala, e vwala. Ok, zanmi m salye w, mèsi pou pasyans ou. Bonswa. Yes, Jimmy, ankò yon fwa, se Jean Max, mwen salye moun Afè Bon TV, m salye ou avèk anpil bwa, anpil travay ke w ap fè aktyèlman, sitou pou Guy Philippe ki antre nan Ayiti la. Mwen kapab di w depi an septanm, yo ba, m sonje ke lòske n ap mobilize avèk lè m te tande avoka a ki t ap pale de Guy Philippe, se sèten plan ki te deja atè pou lòske Guy Philippe rantre Ayiti, pou se nou ki pral sèvi mwayen pou nou mobilize, pou nou ranvèse pouvwa sa. M tande, te pran yon nouvèl byen si nan menm semèn nan, nan Vwadlamerik, ki t ap bay yon mobilizasyon, yon planifikasyon kont misye. Sa vle di, m wè yon pyèj ki tann menm jan ki te tann pou prezidan Jovenel. Se yon pyèj yo tann depi Ozetazini, wè li libere, yo pa t vle kite l ale. Yo kreye tout mwayen pou ke avan l rive Ayiti, li gentan planifye de mwayen pou ke Guy Philippe pa an libète. E se sa k fè ke se pèp la k dwe mobilize pou pèmèt ke pyèj sa yo tann pou Guy Philippe la. Aktyèlman ou tande yo pa jwenn anyen pou yo ta kenbe Guy Philippe nan Pòtoprens. Kounye a pèp lan pou yo voye Okap, Okay, kote genyen yon lòt pyèj ankò, paske ou konn se nan depatman sa Aristide ye. Mwen, nou pa gen pwoblèm avèk okenn pati politik k ap fè plan pou yo anpeche peyi a avanse. Men gen yon konplo ki fèt antre Etazini, paske m sonje mesye sa yo te poze yon kesyon. Yo mande kisa yo dwe fè pou yo anpeche, paske pou Guy Philippe, li se yon danje pou sosyete a, kòman pou yo anpeche misye an libète nan anpil bagay pou ke depi li antre an Ayiti, li anba kontwòl. E se sa k fè pèp la dwe mobilize davantaj pou Guy Philippe jwenn liberasyon l e pou Guy Philippe pran kontwòl sa ki fèt. Men ou pa panse se sèten y ap eseye negosye la, paske m wè gen plizyè nòt k ap sòti la, e m poko kapab konfime, men kòm kwa ke menm swadizan dcpj sa, y ap eseye y ap eseye mande Guy Philippe e kondisyon pou l ta antre nan peyi an la, pou yo ta libere l, pou l ta kòmsi siyen pou l pa al antre nan politik. E sa byen nou la, men nou poko ka konfime l a 100 pou 100, medam, mesye. Donk nou oblije pridan. Egzakteman. Ebyen, mwen menm, mwen menm kote m ye a la, m ap priye Bondye papa m nan, paske m konnen fò l mete Guy Philippe deyò, pou pyèj ki tann ki fè yo te tiye prezidan Jovenel la, pou yo pa eseye fè yon plan pou yo ta anpeche Guy Philippe sòti, menm pou ta menm tiye li, paske sa w wè yo fè a, yon mòd kriminèl ke Ayiti aktyèlman. Wi, non men se sa, se serye, se serye, pa gen jwèt la. Epi m panse Guy Philippe, Guy Philippe mete granmoun sou ou pou w pa pran nan ti pyèj sa. Vwala. That's it, that's it. Ebyen nou se yon dezyèm, yon lòt Mandela k ap vini la. Fò misye libere pou l pran kontwòl sitiyasyon an. Vwala. Mèsi anpil frè m. Monchè, sa avèk plezi pou nou te tande w, Jimmy. Vwala. Men, medam, mesye, fò nou di l tou. Mesye sa yo, ou panse ke yo pa gentan wè, yo pa gentan, yo pa gentan fè kalkil la, posibilite pou Guy Philippe ta vini chavire Ariel. Yo gentan fè tout kalkil sa yo tou. Sa vle di ke kòm se yon ekip kreten yo ye, yo pa gen anyen nan tèt yo. Yo pa gen anyen nan tèt yo. Kounye a, nou menm tou, moun ki ekip, moun ki nan ekip Guy Philippe yo, fòk nou pli, kòmsi, fòk nou pli pli entèlijan ke yo, fòk nou gentan prepare plizyè lòt senaryo. Paske ekip Ariel la, yo tèlman fè krim, yo tèlman sou fimen, yo pa ka fè yon ti kalkil 3 4. Ou konprann? Donk, Guy Philippe, ekip Guy Philippe la, reflechi anpil. Zanmi m salye w. Wi, m salye w. Wi, frè m. Monchè, m ap di w, y ap pale de Altagracia yo mete a, paske m te gen yon dam mwen Sendomeng lan Igwe, paske m te konn al la tout tan. Lè m chita anndan lakay li, m ap gade anndan legliz la. Anndan legliz Altagracia, si w konn se yon wonfò peristil li ye wi, balèn pil tenten. Tande a wè se de, tande. Epi m ap di moun yo, yo pè anpil. Jodi a m pale avèk de twa Dominiken Santo Domingo. Ou wè afè Abinader a, misye pa gen okenn chans pou li eli. Tout moun menm nan travay mwen gen yo pa yo di misye son kowonpi li ye, vòlè li ye tou wi. Li pran anpil bagay koripsyon pran lajan tou wi. Epi, ou wè sou kanal la, ou ka pa konn istwa, si w bezwen fè Dominiken fou, mete Toussaint Louverture, mete Bwaye, epi tou mete yon Jovenel, 3 stati sa yo, tonnè boule m y ap fou mwen dan raje. Epi, sa m, e lòt bagay, talè a m sot rele dcpj, dcpj gen moun ki reponn. Yon pakèt bòt, m rele, e gen youn ki reponn, m di misye m ta renmen pale avèk bòs ou. Misye di m kiyès m ye, m di m pa bezwen di ou, m di se yon pakèt bann medyòk nou ye. M di mesye nou pa gen anyen pou n fè. Men lanmò 100 jou nan figi nou la. Men Vitelòm la. M di yo konsa ke men aprè midi a lan Maryani, yo tire yon udmo, yon bal anba kou. Ou konprann? M di mesye nou pa gen anyen ki serye pou nou fè, nou se yon pakèt bann medyòk, pou sa se pa dèyè moun sa yo nou ale. Si yon moun bezwen nimewo a, ou mèt rele dcpj kounye a ap reponn ou. Fè 38 38 11 11. 509 38 38 11 11 y ap reponn nou, nou mèt pale avè yo. Mwen menm m sot pale avè yo, m salye yo. M di misye se domaj, ou menm se yon ti ti anplwaye ou ye ki reponn telefòn ou men m ta renmen pale avèk bòs ou. Paske nèg yo pa wont de sa yo fè a. Bon, pou Guy Philippe te gen tout bagay epi tou yo kite l senatè? Poukisa yo te kite l eli senatè la? Epi tou l te gen 2 Monchè, ou afè Okay la m gen presyon y ap voye l la. Nèg yo ka se wont yo wont y ap chache yon jan pou yo demake yo voye l Okay, ou konprann, pou yo pa di ke se dat yo menm. Mwen aprann pou Okay la. E mesye sa yo, se rezon sa ki fè ke m di w ke gouvènman sa fè yon erè ki grav. Yo vin rann Guy Philippe vin plis popilè ankò. Nòmalman, yo vle kòmsi debarase yo de Guy Philippe, voye l Okay, yon fason pou kòmsi pou fini avèk sa. Men, si lè Guy Philippe te rantre Pòtoprens, yo te jis kite Guy Philippe antre lakay li, bagay sa pa ta fè tout bri sa. Ou konprann? Donk, Guy Philippe an kèlke sòt koke nan gòj yo, menm jan ak prezidan. Yeah, e ou konn sa m di w ankò? M di mesye, m wè se yon pakèt bann medyòk nou ye. Gon bagay k ap pase la, si n ranse, n ap tonbe kou wè grenn vè tou wi. Paske si n kite yon gè sivil antre nan peyi a, se pa sivil non k pral mouri, se nèg sa yo k ap mouri tout bon. Bon, mesye, ou konn ki bagay ki pi endiye m? Ban m poze w kesyon sa. Ban m poze w kesyon sa pandan w la. Pa bliye lè w di Guy Philippe, ou pale de jisteman yon soulèvman jeneral. Menm swadizan fòs etranje sa yo t ap pale la, zanmi, talè w pral tande yo pral retounen ak bagay sa a wi. Sa w panse? Pa enposib, hein? Fòs etranjè a? Wi. Ah! Monchè, man, si w ap gade byen papa, gen yon pakèt voye monte, vire tounen. M pa kwè fòs sa a ap antre non, frero. Antouka. Mwen menm, franchman. Se, epi tou, gon lòt bagay. E, ou wè vrè pwoblèm peyi a. Mesye, ban m di nou ti pawòl. Ariel la, l ap pran konsèy, tout apui li se sou André Michel ki k ap kenbe gang yo de mwayen ke pou yo ka manje paske depi yo pa gen gang nan. Bon, wi, egzakteman, gade yon lòt vye bagay ki fèt la. Ou tande yo y al batay o wi e kont nèg yo ki mete ki nan pòs de peyaj e lan Maryani. Ou gen 3 pòs de peyaj, lè w fini fò w pase Fontamara apre pou w al pase Matisan. Alò sa k Matisan a Fontamara se ofisyèl yo ye yo menm? Hein? Se pa jeneral yo ye? Yo pa al dèyè yo? Se dèyè sa Maryani ale? Aah mesye fòk pèp la wè ke se nèg yo ki mete tenten sa yo. Monchè mwen menm map baw tout tan m wè m poko ka wè grenn grenn sa yo rele André Michel la ap trennen nan lari pou yo pran nèg sa peyi a pap janm anpè se misye ki kenbe la avèk afè gang yo pou l ka fè 2 jou ap viv toujou pou l ka manje ti kochon k bwè dlo manyòk sa ok bye. Vwala, mèsi anpil. E n ap avanse e an nou pouswiv avèk Jersey. Jersey. E n ap salye w Jersey. Alo? Wi, wi, n ap salye w. Jimmy, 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 e tout lè m t ap pale talè, w pa t tande m? Bonswa Jimmy, bonswa Jimmy. Non, ou potko jan nan nòd non frè m. Bon, bon, nou pa menm konn si w t ap pale Jersey. Ebyen, Guy, bon, bon m di w, Jimmy, sou dosye Guy Philippe lan tande. Nèg yo gon travay teknik y ap fè la a. Se yon laboratwa nèg yo gentan monte la a. Ou konnen nèg sa yo, yo pwofesyonèl nan sa y ap fè a. Yo gen laboratwa an plas ki la pou kreye dosye, pou kreye dokiman sou tout moun nèt. Paske ban m di w, nèg yo konprann yo vle yo pran tout Ayisyen pou enbesil. Alò, yo yo gen yon gwoup Ayisyen nan Pòtoprens vrèman, yo kenbe yo nan fènwa jan yo vle, yo fè sa yo vle avè yo, yo lage sa yo mete nan men yo, yo mete sa yo vle devan Ayisyen aksepte. Men nou menm, nou viv nan peyi kote gen lwa, nou viv nan peyi kote ke lajistis egziste, gon seri de bagay nou p ap pran nan men nèg sa yo. Otomatikman, Guy Philippe libere, li fin pije pèn li isi Ozetazini, Guy Philippe lib antanke sitwayen e Guy Philippe pa t bezwen okenn dokiman pou l te al ann Ayiti. Jimmy, e gon bagay n ap pale de depòtasyon, Guy Philippe pa depòte. E eseye envestige avèk avoka imigrasyon, y ap di w kareman ke Guy Philippe pa depòte. Yon moun ki depòte, se yon moun ki te, d'une manière ou d'une autre, te penetre yon teritwa, swa pa yon fwontyè, ou dimwen pa yon viza ke l te aki, li rive nan peyi an, li rete yon tan endetèmine avèk viza sa a, li vin konsidere ilegal nan peyi an, epi li ka komèt yon deli, li kèlkeswa yon ak barbar, yon ak abitrè, yo ka depòte l nan paske li te antre avèk yon viza, li rete, li depase dat li te sipoze fè nan peyi an. Li vin rete viv nan peyi an ilegal, yo ka depòte l aprè yon deli komèt. Aprè sa, li ka travèse yon fwontyè, li rantre nan peyi an de manyè ilegal, li pase pa yon pwosesis imigratwa, imigrasyon, imigrasyon ka pa detèmine ke li pa ranpli kondisyon pou l ret nan peyi an, yo ka chwazi depòte l nan peyi kote li te sòti an. Se sa k rele yon depòtasyon. Yon moun ke yo te al arete, yon depite ki te gentan eli nan peyi l, y al arete l, yo pa ka depòte l, yo libere l, se nòmal pou y al depoze l lakay li. Etan done yo pa t ka peye yon avyon espesyalman pou yo te mennen sèlman Guy Philippe, yo te gen yon gwoup de imigran ke yo te sipoze depòte, nan menm moman an, yo pwofite, yo mete Guy Philippe nan avyon an, yo ranvwaye l, yo retounen l Ayiti. Guy Philippe pa yon depòte. Moun sa pa yon depòte. Fòk nou byen enfòme avan nou ke nou pale pawòl yo. Epi, Guy Philippe pa gen rapò a rann a Leta ayisyen paske Guy Philippe te pase devan e konsèy elektoral, yo agreye l, li patisipe nan eleksyon, li ranpòte eleksyon, Guy Philippe se te yon eli ke y al arete lakay li. Guy Philippe pa gen rapò a rann, nèg yo sipoze libere Guy Philippe otomatik. Pèp la dwe kanpe, mobilize pou yo libere Guy Philippe. Paske, nòmalman, sa w wè ameriken fè a, li konn jwèt li jwe an. Se done yo ameriken bezwen chanje. Yo libere Guy Philippe, yo konnen otomatikman Guy Philippe retounen Ayiti, done yo pral chanje. Paske gon tansyon k ap soulve an Ayiti la, nèg yo bezwen vire atansyon piblik la, atansyon pèp la sou yon lòt bagay. Yo libere Guy Philippe, yo deplase yon pyon pou ki pral ba yo tèl rezilta. Ameriken pa fè anyen pou anyen, yo konn sa yo fè a. Se nou menm la, se nèg an Ayiti yo k ap fè bagay. Ou panse fon yon divèsyon k fèt la? Se yon divèsyon li ye Jimmy, se yon divèsyon li ye, se done bagay, done politik la nèg yo bezwen chanje nan men Ariel. Yo konn sa yo fè a. Yo konn sa yo fè a e yo konn ki rezilta l ap bay. Se sa k fè Guy Philippe pa ka nan prizon. Se yon mesaj yo voye bay Ariel dirèkteman tou. Hein? Se yon mesaj yo voye bay ekip Ariel la kanmenm. Wi, egzakteman, se yon mesaj yo voye. E pandan se tan ou pa konn dèyè kisa k dèyè sa ameriken fè a la. Se yon jwèt yo jwe. Ou pa konn ki sa k dèyè, ou pa konn ki rezilta tou yo bezwen. M di w, se done politik la k pral chanje. Se sa k fè yo voye Guy Philippe ale. E y ap avanse sou kanpay elektoral k ap fèt isi, eleksyon ap avanse. Nòmalman, ou konnen Biden gen pyon k ap deplase. Paske Biden bezwen ranfòse politikman, li bezwen remonte politikman. Gon seri de desizyon fòk li pran yo kounye a la. Jazzy, mèsi anpil. Se pa pou gon seri de bagay k ap fèt la, se yon seri de aksyon k ap poze, se pa pou granmesi y ap poze. E Guy Philippe fò l pran anpil prekosyon tou nan deklarasyon l, paske lè w wè ke ou se yon langaj revolisyonè lan, fòk li mezire l, epi fòk li anplwaye anpil diplomasi nan jan l ap pale. Ou konprann? Pou l pa antre nan politik menas. Men menm avoka yo tou. Ou ka poze aksyon san ke w pa bezwen fè menas. Sitou avoka l yo, hein. Avoka l yo gen anpil pwoblèm ak sa. Wè, bon, fò nèg yo metrize yo enpe, fòk yo fè travay yo bokou pli pwofesyonèl, paske yo konnen se yon ekip asasen k ap dirije peyi an, e nèg yo gon laboratwa pou yo kreye dokiman, pou yo met dosye sou moun. Otomatikman, ou wè yo gentan kreye dosye pou Guy Philippe la, yo gentan kenbe l nan dcpj, yo gentan fè konnen l pral Okay, sa pral fè Okay. Tandike viza k te desène kont Guy Philippe la, se te an 2016, Jimmy. Nan afè akizasyon polis ki te mouri an, jij sa ki te siyen manda sa pa nan sistèm nan ankò. Se yon manda ki tonbe, otomatikman manda sa elimine. Jij la pa nan sistèm nan. Poukisa nèg yo kenbe Guy Philippe? Se dilatwa nèg yo ap fè. Pèp la dwe mobilize pou fè nèg yo libere Guy Philippe. Voilà. Mèsi anpil frè m. Mèsi Jimmy. Mèsi anpil. Voilà. Non men se si e sèten tout moun wè se yon konplo, medam mesye, se yon konplo e avèk kominote entènasyonal lan, bon pou pa di men Nasyonzini sa, e avèk dcpj, yo tout fè pa, yo tout patisipe nan konplo an. Men se menm jan yo te patisipe nan konplo pou asasine prezidan, se egzakteman Men lè n ap di nou ouvri zye nou, pa bliye nou toujou di nan tout semèn nan, mwen di nou soyez attentifs, ouvri zye nou medam mesye. Fòk nou kite zye nou ouvri sou tout bagay. Pandan nou nan Guy Philippe lan, fò nou pa detounen atansyon nou sa k ap pase sou kanal la. Pandan nou sou kanal lan, fòk nou ouvri zye nou sou tout rès peyi a. Donk nou nan yon moman la, ou menm ki te konn dòmi 8 èdtan, ouvri zye w. Ouvri zye w, soyez attentifs. Zanmi m salye w, bonswa. Jimmy depi Paris. Mwen menm, se mwen Jimmy? Ok, ann pran lòt zanmi an dabò, pou aprè aprè. Ok. Jimmy ou la wi? Se mwen? Wi se ou menm, ou mèt ale. Ok bon. Jimmy mwen menm, sa m ap di, mwen menm m ap di Guy Philippe byenveni nan peyi l, konprann? E m ap di moun yo, pa fè de kòmantè kòmsi m ta di w ki negatif la sou bagay Guy Philippe la, ann sispann li. Paske nèg yo se fòs, se fòs nèg ki anba live yo a. Se mon ti zwazo anba live la la k ap pale tenten, konprann? Son ti zwazo. Mwen m bloke, m bloke, m bloke anpil nan yo deja, konprann? Sa vle di m ap kontinye bloke, paske m pa bezwen wè kòmantè. Ekip Dimitri ap, ekip nèg yo ap frape tou, fòk ou konprann sa tou wi frè m. That's it. Sa vle di, nou sipoze fokis sou Guy Philippe, paske nou konnen, sa vle di, se dènye grenn zèl 4 la pou mwen menm. Pou mwen menm, se dènye zèl 4 la. Sa vle di, fò nou vrèman fokis. E m ap mande, kòmsi, paske m te konnen, BSAP ansanm avè Guy Philippe avè prezidan Jovenel, se nèg sa yo ki te vrèman fondatè BSAP. M kwè si BSAP, kòmsi m ta di w, fò yo regle bagay kanal la. Men si yo menm yo konnen ke yo vle rann nou redevans. BSAP deja la. Rosemond Jean te al sipòte Guy Philippe wi. Rosemond Jean te la wi. Ok, ok. A di sa m ap mande, m t ap mande kote Rosemond Jean. Wi, Rosemond Jean te la. Ah ben ok. Sa vle di, mesaj m ap voye ba nèg BSAP yo, m konnen yo anba live la tou. Mesye, sa vle di, rann redevans ansanm avè Guy Philippe. Sa vle di, si l te alima prezidan Jovenel la, bon, li te fòme nou, mesye, kounye a se pou nou montre ke nou ka back up misye, kanpe dèyè misye, paske si misye kanpe la, pase dyaspora dèyè misye, dyaspora dèyè nou, sa vle di se yon pi gwo fòs. Sa vle di n ap ka lite. Nou p ap kite kòmsi kanal la, men ann fokis sou Guy Philippe la, paske dènye grenn zèl 4 la, ann kontinye batay. BSAP, kanpe dèyè Guy Philippe. Se sa m t ap di, Jimmy. Mèsi anpil frè m. Wi, n ap salye lòt zanmi an. Jimmy m salye w, m salye tout moun anba live la, Salomon k ap fè yon bèl reyaksyon. Jimmy, ou pale yon bagay ki enpòtan, men petèt anpil moun pa prete atansyon a sa. Larivée de Guy Philippe en Haïti se pa yon bagay spontane ki parèt sou nou konsa. Li te deja prepare pou l fèt. Kou di Ariel pran la jodi a ke l pa t okouran an, se te plan ajannda Amerika. Mwen m ap di nou sa, nou petèt ap betize, petèt nou genlè pa ou non Jimmy, anpil moun pa konprann. Mwen menm mwen di nou sa, Ameriken pa fè bagay yo tòt yo. Lè w di Ameriken se pa gouvènman Joe Biden non m ap pale w non. M ap pale w Ameriken yeah. Yo pa fè bagay yo moun fou. Ya. Mwen di nou deja, nou anpil nan nou gen dwa pa prete atansyon sou politik amerikèn nan kòman l fonksyone. Moun yo pa fè bagay yo tankou moun fou menm jan ansanm avèk ou. Tankou nou menm Ayiti nou p ap reflechi. Nou mèt, nou mèt sote ponpe mwen menm mwen di nou Guy Philippe ap retounen lakay li e pa gon yota nèg yo ap ka fè sou li. Mwen di nou tout otan Guy Philippe pa antre lakay li. Lage l nan lari a la, li toujou gon filyè sou aplike. Mwen di nou sa deja. Tout monte desann wè Privè ap fè, Ariel Henry ap fè, tout se bobin. M ap repete pou nou ankò, tout sa Ariel ap fè la, sinema, mwen m pa, bon mwen m pa konsyan ankò. Mwen m di nou demen si Dye, Ariel, bon nou. Guy Philippe pa ka fè plis ke 24 èd tan nan prizon ankò paske manda yo te desène kont Guy Philippe la li inegzistan. M ap di, m ap ban nou yon dènye bagay. M te di sa avèk yon moun deja t ap fè bri avè m. Gen yon, m t ap tande yon emisyon apremidi a e sou Bouke sou lapawòl e jij, yon ansyen jij ki t ap pale. Li di depi manda te desène, ou ka toujou kenbe manda kont li, men fò jij la an fonksyon. Fòk jij la an fonksyon pou yo kenbe l. Depi jij la pa an fonksyon, manda a tonbe. Ok? Èske manda, jij sa w ap pale a, li pa an fonksyon ankò, si m konprann byen? Li pa an fonksyon ankò. Se lè jij ki t ap bay Ismaël enfòmasyon an. Li pa an fonksyon ankò. Osito, depi, menm jan Etazini, ou te gen dwa voye manda deyò, jij la pa la ankò. Oubyen kawoni an, e komin ki te fè demand lan pou ou a, li, oubyen gwoup sa pa la ankò. Manda sa tonbe. Men si yo vle al resisite l, yo ka resisite l. Men fòk gon kòz pou resisite l. Pa gen okenn kòz ki ka fè sa. So, dcpj, sa l ap fè a, li ilegal. Li ilegal nan sa l ap fè a. Sa vle di ke, mwen menm mwen di nou, m pa pale de manda ankò. M ap pale nou de Guy Philippe, mezanmi. Pran tèt nou, met tèt nou sou zepòl. Ameriken p ap fè, p ap fè, li p ap, si yo te fè erè yon fwa, li p ap fè erè de fwa. Pa gen bete pou nou ankò. Depi Ameriken te fè yon erè yon fwa, li p ap fè de fwa ankò. Mwen menm mwen di nou, anpil nan nou pa pa prete atansyon a sa m di a. L'histoire de Benghazi. Lè nou gentan al li istwa Benghazi, Hillary Clinton, se sa fè Hillary Clinton te pèdi eleksyon devan Donald Trump. Donald Trump pa t ap janm prezidan. Se demokrat ki t ap pran pouvwa ankò. Ameriken pa jwe avèk sosa nasyonal sekirite peyi yo. Ke nou ka pran Mwen m ap di nou ankò pou m repete ankò. L'affaire de Guy Philippe se tèmine. Ariel ka met dife sou li la se bagay pa l. Men Guy Philippe ap rantre lakay li avan menm 24 è tan rive. Rete la se nou mèt kenbe moun. Nou pa gen lòt kote ou ka fè avèk Guy Philippe. Se Jimmy, ban m di w byen. Guy Philippe se tèmine. Se lakay li pral antre. Ou wè tande tout sinema nèg yo fè la, se lwil yo vle met sou dife a pou ka gon sinema. Paske gen 2 gwoup la. Gen nèg k ap bat pou Frédéric Leconte kenbe Guy Philippe pou yo kapab gon soulèvman jeneral kont Ariel Henry. Pou pèp la ka leve, ka sote ponpe ay nan mouda Ariel Henry. Gen moun k ap kenbe ki vle pou yo kenbe Guy Philippe anndan an pou pa vin fè dezòd. Se 2 konba k gen la. Ann nan wè ti bagay sa la. Mwen, mwen map, Jimmy, map pale w de bonne source. Make videyo sa, sovgade videyo sa, pou n pa di m pa di nou sa. Se 2 konba k gen anndan avèk Guy Philippe la. Yon gwoup moun ki vle Guy Philippe ale, ale, rete. Gen yon lòt ki pa vle l ale, men ki vle l ale. 2 gwoup k ap batay la pou yo te ka gon soulèvman kont Ariel Henry. Pou nèg yo kapab pran pouvwa pou ka gen yon tèt yon prezidan nan tèt pouvwa avèk premye minis. Se 2 bagay ki gen la anndan dcpj. Paske dcpj gen 2 antite ki kenbe l. Se nèg Privè yo avèk yon ekip nèg Mateli a. Mwen menm mwen di nou sa, nou pa konnen manti. Piga nou pa di m pa di nou sa. Mwen se yon nèg de bòn sous k ap pale. Ou remake enfòmasyon Jimmy, mwen rele yo dabò. M konnen depi a 6 è 18 yo rele m. Yo di m Guy Philippe anlè a. M fè pòs mwen a 8 è, li te prèske 8 è lè m fè pòs mwen an. Èske moun tou mwen kay la ka potko bay li? Tout moun nan la ka potko afime l. Gen anpil jounalis ki potko afime l. Se m rele Bourassa Martelly, yo anpil moun nan. Bourassa wi bay enfòmasyon. Men sa m ap di li gen bagay la gen bon sous. Kote nèg yo ap eseye wè pou pa kenbe Guy Philippe anndan an. Men kisa ki pou sa pa ka fèt? Se nèg yo kont konn sa li pa ka fè l. Ou pa ka kenbe nèg la anndan pouvwa, anndan dcpj aprè 24 èdtan. Paske non sèlman nèg yo gen pou erè, yo pa fè l voye avèk avoka parèy li. Sa se yon ka ki derizwa, li pa bon. Avèk le gouvènman ameriken ki la, yo konnen yo met Guy Philippe lakay li. Pa bliye, Guy Philippe yo te di nan dosye a, Guy Philippe te arete Miami, li pa t arete Ayiti. Fò n pridan la. Fò n pridan la. Se yon fòm de kidnaping li ye. So, pou yo remèt Guy Philippe, fò yo asire yo Guy Philippe jwenn libète pwovizwa li, lè foule nan lari a, la yo di yo fini, yo te lage l. Si yon bagay rive la, se petèt yo kapab pran ka yo di, paske gon ekip moun, m pa pale bagay m pa konnen, petèt Rosemon Jean ka pale de li, mwen pa vle pale plis, m pa vle mete bagay deyò. Gen bagay k ap fèt la, mwen menm mwen di m pa pale de sa. M oblije absteni paske moun yo di m pa pale. Men sa k ap fèt la Jimmy se tèmine. Guy Philippe gen rantre lakay li. Frédéric Leconte p ap ka kenbe l. Pay sa yo men l twò cho. Ok? Epi, gwo nèg nan wè pou aprann tou pèp ayisyen, pa bay tèt nou pwoblèm pou sa la. Guy Philippe pa ta rantre nan batay pou l al delivre peyi a kounya la. Fòk li asiste ba kisa pou l fè. Paske kanal la se nimewo 1 li ye. Se li pou fè premye pa avèk kanal la. Apre sa pou nou pran rès peyi a. Se te yon plezi. Mèsi Jimmy. Vwala, e mèsi anpil frè m, mèsi anpil, mèsi anpil. E vwala, nou menm bò kote pa nou, evidaman, avan ke nou ale, nou gen yon lòt ti ekstrè e videyo ke nou pral pran pou ou la. E n ap raple w ke malerezman, e nan lè sa, Guy Philippe, e bon, malerezman, e m konnen ke l ap repoze l, l ap repoze l, nou espere ke e kriminèl asasen sa yo p ap fè abi sou li, paske nou konnen ke se nan sa, se sa senpleman yo konnen, yo konn fè, yo pa konn fè byen, men brèf, e ban nou envite w gade ti ekstrè sa, medam mesye, nan lè sa, ebyen n ap raple w ke bon, se si e sèten, Gen, sanble-t-il, gen kèk militan toujou, gen kèk zanmi ki nan lari an la, nan kesyon reyaksyon Guy Philippe, tout sa la. Ban nou pran imaj sa pou medam, mesye. Vwala, vwala. Vwala. Devan lokal dcpj a, bon, kanmenm, ou konnen nan lè sa prèske pa gen moun, men kòman sa te apeprè, medam, mesye, nou pati pou. Bay rezilta sa fete ak li. Konbyen nan nou k panse lè chèf avni Grandans ap chanje? Konbyen nan nou k panse pa. Vwala, jan n ap swiv la, se si sèten, sa se devan dcpj, e nou kapab wè, nan lè sa, evidaman, medam, mesye. Donk, efektivman, nou menm, nou p ap fè bak, epi n ap di popilasyon an, e pli ta, pou pa di demen, mobilizasyon pi rèd. Mobilizasyon pi rèd, se pou Ariel tou ale, ke l tou ale. Ke l tou ale, medam, mesye. Paske la, e two san nen two. Antouka, n ap di ou menm ki konn priye, priye pou Guy Philippe nan moman sa a. E l ap bezwen priyè a, n ap bezwen priyè a tou. Epi, an menm tan tou, priye pou Ayiti, pou tout lòt bagay. Medam, mesye, mwen salye nou, nou kapab wè, en, menm nan lè sa, stil gen moun toujou, jan w kapab wè an. E, bon, mesye ap veye. Brèf, A plus tard, se te yon plezi dèske nou te ansanm. Pataje pou nou. Ke Bondye beni nou medam mesye. Mwen kite nou, epi m ap tou pran ekstrè sa pou nou. Sa yo genyen yo pè a la? Sa yo pè a, hein? Kisa yo pè la? Kisa nèg yo pè la? Nou m pa konnen kisa nèg yo pè la. Yo konnen gen jou ki vini done yo ka chanje. Yo konnen byen jou ki vini done yo ka chanje. Yo te kidnape li. Men li vle vini, yo bloke l pou l pa vini. Nou pa konnen kisa nèg yo pè la. Nou pa konnen kisa nèg yo pè la. Yo konnen gen jou ki vini, done yo ka chanje. Yo konnen gen jou ki vini, done yo ka chanje. Yo te kidnape li, men vle vini, yo bloke l pou l pa vini. Konbyen nan nou ki te toujou nan kanpay ak li? Konbyen nan nou lè yo bay rezilta k t ap fete ak li? Konbyen nan nou k panse lè l chèf avni Grandans t ap chanje? Konbyen nan nou k panse l pa t ap senatè Grandans sèlman? Konbyen nan nou lè yo arete Guy an ki t ap kriye? Ay ki t ap fete? Konbyen senatè n te wè ki t al ba l solidarite? Jodi a aklè nou wè anpil se trèt yo ye. Konbyen nan nou te nan lari k te fè atak Lasiri? Poutan Guy kòm yon sovè n arete l nou vle fè bèbè. Kidnape l bay li bay blan. Gad jan nèg yo mechan ey! Yon jou. Mèsi anpil babay ke Bondye beni nou nap gade imaj sa yo medam mesye wap wè Guy Philippe sa fè nou panse ak prezidan Jovenel Moïse mèsi anpil babay ke Bondye beni nou.